Bonswa, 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 bonjou, bonswa, bonjou. E nou salye tout moun. Maestro, mwen salye ou. Maestro, m salye w tou. M kontan avèk ou aswè a, wi. Bon, se yon plezi pou nou kapab ansanm aswè a, pou la premyè fwa, ou di mwens bon, pou yon lòt fwa ankò, paske plizyè fwa yo te konn wè m lè dimanch, yo te konn wè m lè dimanch. Men, Letènèl chanje bagay yo. Bagay yo vire, mezanmi. Yon lòt fason. Sa vle di, priyè a monte. Gras la desann. Lè mwen pral di, ah, maestro a genlè gen yon mago k desann sou li. Ah, tèlman ou fre, ou fre anpil, maestro. Se pa kesyon fre n ap pale. Nou te konn fè emisyon nou chak dimanch sèlman. Ok. E nou kapab di inèdtan, dezèdtan, men kounye a nou pran 3 jou. Ok, paske m sonje efektivman pandan plizyè dimanch depi mas 29 mas nou kòmanse yon sèvis ki fini dènye dimanch lan la 21 jen 2020. Anviwon 3 mwa. 3 mwa, epi nou fè yon lòt, yon lòt, nou kapab di pa van vire. Yeah, yeah, yeah. Jan moun yo konn di, van vire, nou salye chak moun k ap swiv nou atravè lemonn. Se yon plezi pou n antre lakay ou. Se Maestro Jean René Charles, tout moun konnen. Depi w tande mizik la, ou deja wè ki moun ki rantre lakay ou aswè a. Ou gentan santi se Maestro Jean René Charles, se yon ti koze avèk Maestro Jean René Charles k ap rive lakay ou chak lendi, mèkredi, vandredi, 7 è, 8 è 30. Maestro, kòman w santi w la a? Avan tou, ou sot di yon ti koze avèk Jean René Charles, mwen m pral di yon ti koze avèk nou tout. Non, Maestro, monchè. Se tout moun atravè lemonn k ap swiv, yon ti koze avèk nou tout. Alò, Jean René Charles, petèt, se li yo pral poze kesyon, se li menm ki viktim nan. Viktim, sa w fè ki mal? M pa fè anyen ki mal, men se, kòman yo konn di a, se mwen ki prezante, se mwen ki devan jij la. Oh, ou vin devan jij pèp la, fanatik yo. Sa vle di se mwen yo pral jije. Ok. Paske m gen entansyon nou pral pran moun nan anlè, e pa vre? Ya, ya, sètènman, Maestro Jean René Charles pa ta ka monte anlè a pou zanmi l yo pa ta gen posiblite pou yo rele Maestro Jean René Charles. W ap gen pou fè sa trè trè byento. Ou konnen nou la jiska 8 è 30. Maestro gen bagay nan djakout li. Maestro gen bagay nan djakout li, li dwe pataje avèk ou tout sa l gen nan djakout li. Donk pran pasyans paske vè lè 8 è e menm avan sa nou ka ap ba w posiblite pou w rele. Dayè, dayè ou wè anba live la, nimewo maestro a gentan ekri ou ka rele e n ap di w sa. Maestro, nou pare wi? Wi, mwen dispoze. Rele, men pa rele tèlman fò paske m pè, m pè bri. M pè bri paske depi fè bri nan tèt mwen, m egare. Sa vle di nou espere ke tout moun pral benefisye nan emisyon sa yo. Keseswa sa w bezwen nan emisyon an, ki soti nan Jean René Charles, ki soti nan Bondye, ki pase pa Bondye, ki soti nan Bondye, ki pase pa Jean René Charles. Se ou k zouti a, se ou k enstriman. Wi, ou pral resevwa yo nan minit sa a, nan jou yo. Yes. Epi aswè a, w ap kòmanse benefisye jiska la nouvèl. Yes, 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 yes. Mezanmi, youn di lòt, youn di lòt, pataje l sou paj Facebook ou, pataje l sou kont Facebook ou, pataje l sou tout kontak WhatsApp ou yo. Paske nou la pou n pataje ti tan sa avèk Maestro ki gen koze nan djakout li pou l pataje avèk ou. E se sa k fè ti show a rele Yon ti koze avèk Maestro Jean René Charles. Anben, m kite moun ya, ann kite moun ya rele lòt yo, pa vre? Ann ba yo ti bagay epi ann atandan. Yes. Al rele lòt zanmi yo, al rele fanmi yo. Èske w sonje epòk mizik sa a? Èske w te ko fèt? M pa fèt lontan non maestro. Timoun 83 m ye wi. Epi w gentan gen plizyè pitit? 2 sèlman m genyen maestro rete. 2 a manke 20, si w mete 20 sou li l fè 22 wi. Se ap anbyans sa chak lendi, mèkredi, vandredi 7 è 8 è 30 avèk maestro Jean René Charles. Bonswa tout moun, bonjou tout moun kèlkeswa kote w ye nan lemond. Ok e nap kontinye nap kontinye nap kontinye e avan tou kisa ou wè nou nap kontinye avèk menm mizik la. Wi sa se jenerik la. Pou rale moun yo vini moun tout moun ki te deyò rantre lakay. Yes. E tout moun ki te nan machin konprann si w nan machin m pa di w fè twòp speed pou pa fè aksidan men toujou konnen e nan moman sa yo depi wè lè sa rive. Lendi, mèkredi, vandredi, 7 è, 8 è 30, kapte Jean René Charles ti koze avèk nou. Yes, e mete l nan ajenda w depi jodi a, met sa nan ajenda w chak lendi, mèkredi, vandredi, 7 è, 8 è 30, pou w pran ti chèz ba w, si w lakay ou, si ou poko antre pou di madanm nan, di mari a, bon, konnen m p ap ka fè speed, konnen m pa vle twò distrè lè m ap tande emisyon an, pou m ap kouri. M ap fin tande emisyon an, aprè sa n ap antre, n ap wè ansanm cheri. Maestro, m konnen ou fè vwa priye avèk moun yo, paske m konnen ou p ap pèmèt ou kòmanse cho a si w pa priye. Non, moun ki mèt aktivite a rele Letènèl dèzame. Sa vle di, si w pa, li la l ap gade w, depi w pa envite l, li rete kwaze bra l. Ak zafè kado a, li ap swiv. Depi w envite l, li rantre, epi l fè tout bagay fèt a mèvèy. Yes. Ok, m mande pou tout moun ki ap swiv nan minit sa, dispoze nou pral fè yon kout priyè ansanm avèk ou, pou n envite Seyè nou an, Mèt nou an, Bondye nou an. M kwè kèlkeswa moun k ap swiv la, ke w te kwè nan yon lòt bagay, men toujou konnen se Bondye ki mèt kesyon an, se li ki Wa dè wa e Seyè dè seyè. Dye d'Abraham, Dye d'Izarak e Dye de Jakòb, Papa nou ki nan syèl la, dans le nom de Jésus nou vin devan w, ou menm ki di envoke w lè nou nan detrès, wa delivre nou e aprè sa nou va ba w glwa. Se ou menm ki sèl wa nan lavi nou, se ou ki pwotektè nou. E nan minit sa a nou prezante devan w, nou mande w gras, nou mande w padon pou tout sa nou fè k pa nan volonte w. E nou mande w chak moun k ap swiv la, Seyè, fè yo gras. Men emisyon sa a nou ap kòmanse aswè la, Seyè, jis pou nou kapab ankouraje anpil lòt moun k ap swiv atravè lemonn e moun ki pa t ko konnen kiyès ki nou menm, Jean René Charles, konn ak ki bezwen kèlke mo lan bouch Jean René Charles, m espere aswè a ou kapab edifye chak moun nan sa yo pral tande, nan mizik yo pral tande, nan pawòl yo pral tande, ke gras ou kapab kouvri yo non sèlman pou minit sa a, men pou toutan e pou letènite. Amèn, amèn, amèn. Priyè a pa ta ka pi long mezanmi, pa ta sèvitè de nuit vini, rete. Alelouya. Yes. Maestro, m konnen ou gen mizik spesyal pou moun yo aprè midi a. Wi. Sa w gen nan djakout yo aprè mizik yo? Ah, aprè mizik yo gen anpil lòt bagay. Men aprè premye mizik nou espere aprè lapriyè a nou pral jwe pou pèp la, se Pwofite letan. Yes. Paske nan moman n ap viv la, nou sipoze pwofite tan nou. Pwofite tan, pandan w jwenn tan, pwofite letan. Lè yo di pwofite letan, ou menm ki gen tan. Sa vle di si w pa gen tan, gen yon vèsè nan Bib ki di rachte letan. Car les jours sont mauvais. Ah, gen anpil moun ki pa ka al legliz kounye a. Si yo te konnen, konprann, pandan yo te jwenn posiblite pou y al adore Bondye, yo ta fè l. Paske kounye a, anpil moun se lakay yo rete, pa gen posiblite. Sa vle di kounye a, non sèlman ou gen tan, men ou pa ka ale. E lè ou te gen tan pou te adore, te gen plis tan pou te fè l la, ou pa t, petèt sa pa t enterese w. Men nan minit sa a, e nou pral jwe yon mizik ki pou di pwofite letan, car les jours sont mauvais. Yes. Jezi nan ou. Pwofite letan. Pandan w ap tande mizik la, pataje, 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 envite zanmi w, envite frè w, envite kouzen, kouzin, matant, kèlkeswa kote w ye a, envite zanmi w pou yo kapab vin enjoy yo tou aswè a avèk Jean René Charles pandan mizik sa ap woule, envite frè w, envite zanmi w, pwofite letan, Jezi alapòt. Lè nou gen pwoblèm. Danse devan Leseyè. Fè kè w kontan. Pwofite le tan, pwofite le tan. Yes, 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 yes. Enjoy, enjoy avèk Maestro Jean René Charles. Se pwogram pa w la chak lendi, mèkredi, vandredi nan lè sa. Pa pran lòt randevou. Pwofite le tan, sa gen pou l rive. Pwofite le tan, sa gen pou l rive. Maestro. Wi, Maestro. Avan nou fin chante, ou pa bat men pou Leseyè. Aplodi, aplodi, aplodi. Non, monchè, pandan n ap di bat men pou Leseyè a, nou di, e nou salye tout moun ki ap fè emisyon la yo. Yes. E gen youn m renmen tande anpil, se yon jèn gason ki, kòman l rele? Ki di bat men pou lajenès. Ah, bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou lajenès. Enben, an nou bat bravo pou Leseyè. Nou menm vle di, m pa t ap, si se te mwen ki t ap di, m t ap di bat bravo pou granmoun, paske granmoun mwen ye. Yes, e se yon dwayen k la, e se dwayen sa a ki vin, ki dakò pataje tan sa avèk nou chak lendi, mèkredi, vandredi, 7 è, 8 è 30. Maestro, sa k fè w chwazi fè emisyon sa nan lè sa a? Bon, e se yon bon kesyon w poze, e ou konnen, lè pa egzanp, ou ap reflechi pou kont ou, gen anpil bagay ou ka rate. Yes. Men lè se ansanm n ap reflechi, n ap planifye kèk bagay, sa vle di gen kèk bagay ou ta sipoze rate, men ou pa rate l paske gen moun k ap reflechi ansanm avè w. Good. Pa egzanp, m kwè ou se youn nan moun k ap reflechi, ou menm avèk madanm a w, Oh, se k ap reflechi ansanm avè m, avèk lòt, m konnen nou gen yon lòt pastè ki rele Philippe, Oh, wè. k ap reflechi ansanm. Jean Philippe Charles, yeah, yeah, yeah. Sa vle di nou reflechi ansanm, nou di kanmenm yon sèl jou a, dimanch lan p ap sifi. Gen anpil moun ki pa la lè dimanch, ki la lasemèn. Yeah. Men lesansyèl, e si w fè l, gen moun ki la dimanch, ki pa la lendi. Moun ki pa la lendi, gen ki la madi. Gen ki pa la madi, ki la mèkredi. Sa vle di, yo gen kont tan yo, lendi, mèkredi, vandredi, chak moun ap jwenn pa yo nan jou sa. Yes. Sa vle di nou fè chwa ansanm, de fason si moun nan pa jwenn lendi, l ap jwenn mèkredi. Si li pa jwenn mèkredi, l ap jwenn vandredi. Exact. Sa vle di, nou ta swete ke tout moun mete yo prè, met bab yo alatranp, de fason pou yo kapab benefisye de tout sa nou genyen pou nou pote pou yo. Se sa k fè nou pa bliye tou di rele maestro a tou, 786 Wi, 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 277 32 80, 786 277, si w bezwen plis aktivite, si w bezwen rele nou tou maestro. Wi, byen si. Si w bezwen rele maestro a pou poze kèk kesyon, paske nou dispoze, ke w te Jamayik, ke w te an Irak, ke w te an Itali, Gwadloup, Matinik, Sen Maten, e Ayiti, e ki kote ankò? Ah, ebyen, Panama. Paske n ap pran tan pou nou, a mezi ke emisyon ap fèt, pou nou di tout peyi ki ap konsome mizik yo, tout kote mizik yo rive. Paske selon rapò m gen, tout kontinan sou latè, mizik yo rive ladan yo. Sa vle di n ap pral pran tan, a mezi emisyon ap fèt, pou n fè tout moun sa yo konnen nou kontan ke yo ap sipòte maestro a nan fason abitye fè l la, e louvri pòt yo pou nou chak lendi, mèkredi, vandredi, pou yo pataje tan sa a, kote maestro ap pataje anpil ti koze avèk nou. Ti koze sou lavi l, ti koze sou ministè l, ti koze sou tout gras Bondye fè l pou l la jodi a. Jenn gason fre avèk 73 an lan. Trè enpòtan. Mwen menm se 37 m ti. Maestro bay 37 sa ou kole ladann nan. W ap fè moun yo, w ap fè moun yo konnen. Ok. Maestro, m konnen tou ou ap sezi okazyon sa yo pou fè moun yo familyarize yo davantaj avèk albòm ou yo, mizik yo, se sa? Wi, se pou sa menm nou plis monte la. Jis pou n kapab fè pèp la fin plis, malgre yo konnen e chante Jean René Charles yo, men se pa tout moun ki abitye avèk yo, gen ki konn kè a sèlman, men pafwa yo tande yo pawòl yo, yo pa ka fin konprann sa pawòl yo di. Men gen moun ki pa konprann, ki ka mande m, lè w te vle di tèl pawòl, sa w te vle di pa la. E nou espere n ap jwenn kesyon sa a, e nou dispoze pou sa. Men, e nou gen yon vèsè nou vle bay pèp la. Sa m konnen, maestro. Mwen, se, oh, Labib se frè nou, se zanmi nou. E se pa yon vèsè, se pa Sòm 119. Jan 14, vèsè 14. Gen yon milyonè, tout sa ki egziste sou latè, ni nan syèl la, ni sa w konnen, ni sa w pa konnen, tout se pou li. Ki di, Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Si ou mande yon bagay nan non m, si ou mande pou m fè yon bagay pou ou nan non m, m ap fè l. Sa vle di si w mande Papa Jezi yon bagay, paske Jezi di, moi et le Père nous sommes, nous sommes un. Sa vle di si w mande yon bagay lan non m, l ap fèt. Alò m pa pastè non, men vèsè sa l enterese m, paske m resevwa anpil bagay nan men Jezi deja, e m bezwen toujou. E m pran vèsè sa pou mwen. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Je le ferai. Jan 14, vèsè 14. Jan 14, vèsè 14. Yes. Sa se vèsè Maestro pataje avèk ou, lage nan men w pou jodi lendi 29 jen sa. Trè enpòtan. Fè rès jounen an avè l, medite sou li. Maestro, ki bagay patikilye ou ta renmen di moun yo pa rapò avèk sa? Paske gen moun ki konn kwè ke èske Bondye ka fè yo gen tout bagay? Wi. Gen kèk bagay ou mande Bondye, li pa ba ou l, li pa ba ou l pou yon bi. Paske l konnen li gen dwa fin ba ou sa w mande a ki pa lan volonte l, li ba ou l, li kapab tounen yon pyè dachofman pou ou menm. E Bondye pa ta renmen chak moun li bay yon bagay pou bagay la fè l pèdi nanm sa. Li pito pa ba ou l, li ba w lòt bagay. Li ba w soulajman, yon bagay ki pou kenbe w. Sa di, chak moun gen yon laj pou resevwa yon bagay nan men Bondye. Trè enpòtan. Menm jan ou pa ka lage yon tablèt nan men yon timoun ki gen 1 an, Bondye pa ka lage nenpòt bagay nan men w jan w ye a. Menm jan ou pa ka lage yon bourik nan men yon timoun ki fèt Etazini. Sa di, li pa ka monte bourik la menm. Exactly. Fò abitye monte bourik. Fò fonksyone nan anviwònman gen bourik. Monte bourik. Sonje, sonje nou pral ba w, nou pral kapab resevwa apati de apèl ou nan nimewo ki anba live la ki se 786 277 32 80. Nimewo sa w ap konpoze. W ap pale avèk maestro a, se vre ke maestro a byen antandi gen kèk bagay li devlope yo avan, men chak fwa okazyon an prezante n ap raple w sa. E depi w monte live la tou w ap wè li pin, se sa reyalizatè? Li pin anba live la, sa se nimewo pou w rele. E depi Bondye beni w, ou vle kontinye sipòte maestro a tou, w ap wè gen nimewo Cash App avèk Zelle tou. Paske prensip la e sa l ye kounye a. Depi yon atis li lakay li nan konfinman, l ap fè yon aktivite, li ka pèmèt li, li ka pran libète sa a. Li ka pran libète sa a, mete nimewo Cash App, moun ka itilize, nimewo Zelle moun ka itilize pou yo sipòte yo, pou yo sipòte li, jan yo kapab, jan Bondye beni yo, paske se avèk nou ministè ap kontinye avanse, se pou nou tout ministè a, Bondye ap sèvi a Maestro pou l kontinye fè l. Maestro, ki lòt bagay ou gen pou moun yo la? Bon, lòt sa m vle di, avan nou bay yon lòt mizik, m te poze m yon kesyon, rezon k fè nou mete non emisyon sa a sou pye. M kapab di se yon prelid a 50tyèm anivèsè de ministè Jean René Charles la. Gen bagay! Jean René Charles pral selebre 50 an depi l ap chante la glwa de Dye. 50 an. Depi an pwovens jiskaske li tonbe Pòtoprens, de Pòtoprens tonbe Etazini. Nou di Bondye mèsi, m la toujou. Yes, yes. E gen anpil moun ki annik parèt, ki disparèt, nou pa bon pase yo. Yes. Men se yon gras Bondye fè nou, li kite nou la toujou. Yes. E nou pa ka fè chèlbè ni gonfle lestomak nou pou n konn se yon afè nou ye. Yes. Sèl sa nou vle di, mèsi Seyè. Yes. Maestro. Yes. Ou konnen, daprè sa m konnen, emisyon sa a se emisyon w li ye. Ou pral ouvè kò w ladan l pou di moun yo, men ki moun ki Maestro Jean René Charles la. Bon. Mwen se yon onè ou fè m, ou fè m ou resevwa m bò kote w la. Bon, yo di pitit wa se wa. Maestro, genlè gentan gon moun k ap rele la, Maestro. Bon, n ap eseye pran, n ap eseye swiv. Ebyen, Maestro, nou pral eseye pran zanmi sa a k ap rele nou la a. Oh, zanmi an, apèl la koupe. Maestro, telefòn an te sou silans wi, Maestro. Ok. Yes. Bon, kòm jodi a se nou fèk lage emisyon an, sa vle di nou pap twò respekte prensip kilè pou moun rele. Ok, dekwoche maestro. Mwen kite l dekwoche la. Alo? Alo, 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 alo. Kòman nou ye? Bondye beni w. Bondye beni w tou, gras a Dye, gras a Dye nou anfòm. Ok. E ki kote w ap koute nou la? Ah, m ap. ap konte m jis Alaska. Waw, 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 waw. E ou resevwa nou byen kote w ye a? Wi, m resevwa nou trè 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 byen. Yon ti koze avèk Maestro Jean René Charles, se pa dat m ap tann ou la non. Oh, enben sa vle di w ap soufri lontan. Ah, se paske depi m piti m tande yo ki ap pale de Maestro Jean René Charles, y ap pale de ministè n Ayiti, men kounya m vin reyalize ke mizik Maestro Jean René Charles yo nan tout rezo sosyo kounya. Ok. Sa te fè m vrèman kontan, men kounya sa son lòt nivo, pa vre? Bèl bagay. Bravo, bravo. Men ou sanble lan zòn kote ou ye a, ou genlè ou pa tèlman fò lan kreyòl la non, gen kèk bagay m pa ka fin tande. Si w vle di l in English. Ah, ou konnen maestro, nèg vin la piti, ah, ou konnen, you know, I speak English here and there, but, ah, se ayisyen mwen ye. Oh, yeah, yeah, yeah. You trying to keep your Creole. Yeah, I'm trying, I'm trying. Men tande, mwen remake yon bèl bagay sou live la la. Di mwen, di nou. Kote m ka jwenn li? Pardon? Maestro, mayo ki sou nou an, mayo maestro li ye? Oh, ou joudan anpil, frè m. Tout jan m ka jwenn sipòte, m ap sipòte. Ok, mayo, efektivman, mayo sa sou maestro ak sou mwen an, mayo sa nou te fè l nan okazyon fèt maestro 22 mas dènye. Konfinman te fè ke gwo konsè ki t ap prepare pou al selebre fèt sa a pa dwe fèt e mayo tou la. Sa vle di nenpòt moun ki enterese ou ka rele maestro a, rele nou nan 786 536 82 23, nan 754. Ou ka bay li yon ti jan pi dousman, misye pa pale kreyòl la tèlman byen. Èske ou tande kreyòl la byen? Thank you. Maestro pou wi. Slow, slow down for me a little bit, you know. Yeah, ou ka, bon, ou ka rele maestro a, maestro ap mete w an kontak avèk nou, epi n ap fè w gen mayo a. N ap di w kisa pou fè pou gen mayo a, paske se maestro, mayo ki te fèt nan okazyon fèt maestro a 22 mas 2020. Maestro a ta pral fete 73 ans d'anniversaire. Wow, wow. Wi, m te la, m te la, m te wè live la. Oh, yeah, yeah. M byen kontan, m byen kontan. Yeah. Men, mwen jis Alaska, fè m jwenn mayo. Anben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Apre show a, w ap rele nou epi n ap pran enfòmasyon ou, n ap fè yon fason pou n fè w jwenn li. Ok, maestro, Bondye beni w. Epi pataje live la kote w ye a pou nou, pou lòt moun Alaska yo gen posibilite pou yo kapab tande nou tou. Pa gen pwoblèm, maestro, pa gen pwoblèm. Bondye beni w. Ou aksepte Jezi deja, sèvitè? Wi, m aksepte Jezi deja depi m piti. Anben, kenbe la, pa lage, paske jou a prèske rive. Amen. Wi, e sa m wè la a, wi. Ok, gason m. Mèsi anpil pou apèl la. Salye fanmi an, rete pridan. Ok. Alright, bye bye. Kenbe la. Yes, Maestro. Yeah. Ah, zanmi yo kòmanse rele la, fò pa wo. N ap tann yo, n ap tann yo. Fò pa wo, wi. Ou te kòmanse fè yon ti pale de ou, Maestro. Paske mwen, se onè w fè m dakò m bò kote w la. Donk, m pa ka ouvè kò m. Se ou ki gen libète pou ouvè kò w. Bon, nou kwè n ap kontinye. Wi, kòm mwen t ap di, si mwen la, se gras Bondye. Ou sot pale de 73 an maestro a genyen. Lè m di 73 an maestro a genyen, gen moun ki di, a monchè, ou gen plis. Èske w remake m sanble yon moun ki gen plis? Se pa vre, maestro. Gen plis. M bay pwoblèm. Se 65 n ap ba w wi. 65. Antouka, nou di Bondye mèsi, nou la toujou. Depi m panse gen kèk kesyon yo ka poze m, ki kote m soti, ki kote m te fèt, kòman m te kòmanse, eksetera. M espere gen kesyon k pral poze konsa. E m ta renmen w fè yon entèvyou avè m nan sans sa. Ou ta renmen m fè entèvyou avè w, Maestro? M ta renmen sa. M ta renmen w poze m. Men koze, mezanmi. M vin ede, m vin asiste moun nan, kounye a l di pou m fè entèvyou avè l. Gad yon koze. M ta renmen w fè yon ti bout entèvyou avè m, paske m renmen reponn, m renmen reponn kesyon. M renmen reponn kesyon, men fò se poze yo poze m kesyon yo. Sa vle di si yon moun poze m kesyon, m ap reponn kesyon an pi fasil. Yes, yes. Men avan sa, m ta dwe ofri zanmi yon lòt mizik. Wi, nou gen yon lòt mizik nou pral ofri avan nou. Nan ti koze m te fè avèk ou avan emisyon, w te di m w ap pran okazyon emisyon sa a pou fè moun yo abitye yo avèk albòm ou yo, mizik ki sou albòm ou yo, bon, jan w renmen di l, fondalnatal, chak grenn mizik yo fondamantal, chak grenn mizik yo. Donk, ap gen yon bagay konsa jodi a la. Wi, m espere sa. E ki mizik ou pral fè moun yo fè konesans avè l? E m espere ba yo Elas la. Ah wè. Elas la ou pral pale koze sou li. N ap fè yon ti pale sou li. Ok, ok, ok. Elas. Mezanmi, pataje live la, pataje l sou paj Facebook ou, pataje l sou kont Facebook ou, pataje. pataje l nan rezo kontak sou WhatsApp ou, fè seyans gad, fè seyans videyo sou kont Facebook ou oubyen sou paj Facebook ou, yon fason pou plis zanmi ka konekte avèk yon ti koze avèk Maestro Jean René Charles ki ap la avèk ou chak lendi, mèkredi, vandredi, 7 è, 8 è 30. Nou pase pou dezyèm mizik la, se sa Maestro? Wi, nou pral bay dezyèm mizik la. An atandan, m ap salye la famille Charles. E m salye Sophonie, e Marie-Eline, Fabiola, Michaela, Nadine, Ronald, Gashmi, Philippe, e tout lòt. Maestro, w ap site non tout wi. M konn w ap konte sou dwèt. Pou m pa pèdi youn. Sophonie, Nadine, Marie-Eline, Fabiola, Michaela, Renette, David, Ronald, Gashmi, Philippe, e tout timoun piti yo. M salye tout moun. E answit, m salye Jephté, Sè Mariel, e Samantha. Mwen salye tout timoun yo nèt. Melody, Maëlys, Grace, Gracie. Gracie, gen, m pa konn non tout non. Alizé, genyen pitit David yo, bon, m pa konn non tout. Pitit David yo, m salye Nick. Nick. M salye Roniz. Gen Orly. Orly, la petite fille de Ronald et de Valérie. Mwen rele l Roniz, m pa konn non. Se premye fwa m tande non an. Oh oh, rete. M pa konn non mwen menm. Moun nan gen yon pitit pitit li pa konn non l. Mezanmi. Maestro gen anpil moun la ki gentan reyaji anba live la wi. Gen Rossy Venant, nou salye w, genyen Terline Romelus, nou salye w. Genyen tou zanmi sa ki rele Louis Ayali Pierre. Mèsi paske w konekte. Genyen Marie Jo Esthez ki konekte, gen anpil zanmi ki fèk jwenn nou la, Joseph Janvier de Olive, de Le Nouvelliste, Manouchka Volert. N ap pran tan pou nou salye nou au fur et à mesure. Sè Flore, Kencia, Jean Kerby, Jackson Décembre, mèsi, mèsi. Alexandra Chancy, Princess Keeda, Massillon Jean depuis Haïti. Mèsi paske nou dakò la avèk nou. Maestro Caleb Texier depuis Haïti. Mèsi, mèsi. Pataje live la pou plis moun ka konekte. E kounye a Maestro pral ofri nou dezyèm mizik li te prepare pou nou. Mizik sa, m panse ou pral poze m kèk ti kesyon sou li. E gen moun ki pral poze m kesyon sou li tou. Paske se yon mizik ki fè lapli e lebotan. E fò m di w se premye. Ok, w ap sèvi moun yo premye mizik ou te prepare a. Premye chante m konpoze. Anben ok. N ap ba yo Maestro. Pataje, pataje, pataje. Sonje, sonje, pandan maestro a dispoze fè ti koze avè w la, ou ka fè ti koze avèk maestro a tou lè w rele l nan 7 86 277 32 80. Jodi a se premyè edisyon emisyon sa a. Nou yon ti jan lib, menm si bagay la striktire wi, nou gon striktirasyon pou emisyon an, men nou yon ti jan lib pou n kite w antre vin pataje koze pa w pandan maestro ap pataje koze pa l avèk nou. Ah, gon zanmi k ap rele la. Yes, zanmi yo gen priyorite. Alo? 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 Pa gen pwoblèm, mèt rele n back, rele n back, rele n back. Sorry, kontak la koupe, mèt rele n back silvouplè. 586 277 32 80. Ou menm kriminèl k ap fè mechanste, men mesaj mwen gen pou ou menm. Ou gen lontan depi w ap kraze brize, fabrike pwòp cha blende, fè lagè nan tout peyi. Letènèl di ase, ase dlo san pitit Bondye. Di l ap retounen pou l vin vanje avèk lèzòm. Sonje Akab, ki te gran wa mwen te fè chichay bwè san l. Nebikadneza te gran wa nan Babilòn. Li te fè l fè setan manje zèb. Sonje wa Ewòd te vòlè glwa mwen, mwen te koresponn avè l. E ou menm, Lamerik, Lewòp, Lafrik, Lazi, Loseyani, e ou menm, peyi nan Karayib yo, lè a rive pou nou chanje, paske m ap retounen pou m vin vanje avèk lèzòm. Apre sa, se pral dezolasyon. Manman pitit pa devan, paske pral gen anpil kriye avèk anpil dlo nan je. Nou wè lemonn antye gentan boulvèse. Men sa Jezi te di nou, lè nou va wè lagè nan tout peyi, lè nou va wè latè pran tranble, lè nou va wè abominasyon de la dezolasyon etabli nan tout peyi, konnen li prèske pou l retounen. Nou wè ann Iran se lagè, ann Irak se lagè, Afganistan se lagè, o Liban se lagè, ann Ejip se lagè. Men kisa ki rete ankò? Èske tout bagay fini? Sa se poko anyen. Se sèlman yon ti kòmansman. Sèl bagay, ou menm k ap tande, chache prepare w. Moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Jou a prèske rive. Talè konsa lemonn pral dlo nan je. Wi, talè konsa lemonn pral dlo nan je. Pitit gason, manman pitit, mare vant. Mare vant. Paske sa k pral deblanche sou latè se gwo koze, bagay moun pa janm wè, moun pa janm tande. E se poutèt sa, lè Bondye ba w mesaj pou bay, se pwofite bay li, paske si ou pa bay li, li te di si w pa pale, li va fè wòch la pale nan plas ou. Se sa k fè mizik sa a, nou jwe l pou menm, nou remanye l, si w wè l pa menm jan l te ye lontan, avèk tout lòt enstriman, nou remanye li pou n te ka preche sou li. Se sa k fè nou di tout moun, prepare w paske gran jou sa a li prèske rive. E m panse maestro a pral fè kèk ti koze avèk Jean René Charles. Ah bon? Se pa maestro a sèlman, se nou tout ki pral koze ansanm avèk mwen. Si w ta bezwen konnen ki kote maestro a fèt, ki konnen ki kote maestro a sòti, ou ka rele pou poze kesyon, men annatandan. Maestro, ou konn wap di sa, m ba w yon bèl backdrop pou emisyon w lan. Wi, bon. Ki moun ki prepare backdrop sa pou ou? Bon, se madmwazèl Nadine. Madmwazèl, li poko marye dam sa? Moun sa? Ou ka rele l jan w vle paske lè moun gen pitit ou, li mèt gen 40 an ou di timoun yo. Ay granmoun ayisyen yo konsa efektivman. Wi. Moun nan menm gen 40 an, timoun. Lè n ap priye, w ap priye pou timoun yo. Yeah, yeah. Bondye beni timoun yo. Amen. Salye Sè Nadine ki te konsevwa backdrop sa e ki mete l nan aplikasyon. Sa vle di kredi a se pou Sè Nadine. Wi, wi. Se youn nan matmwazèl yo. Youn nan matmwazèl yo. Wi. All right. Youn nan matmwazèl madanm. E se li menm ki kòdonatris ekip k ap sipòte maestro, k ap ede maestro a avèk ministè a. E moun ki jouda yo ta sipoze gentan wè la, se plak maestro a k nan do maestro a la, hein. Wi, sa a se yon pati nan plak yo, gen anpil yo mete nan bwat. Yeah, yeah. Sa vle di chak kote maestro a pase yo ba l yon plak. Pou yo apresye ministè. Yo apresye maestro a. Men si tout se lò yo te ye, m t ap santi m te gentan milyonè. Maestro, byen avan n al, paske ou fè èske ou pase mizik sa paske ou pral, m ta di dechifre l, analize l, pou di moun yo kote l soti, kòman l fè vini, sa bagay sa yo. Ou pa ta renmen fè moun yo yon kado, a gen moun, gon moun ki te mande w mayo talè a. M panse l t ap enteresan pou fè moun kado youn. Bon, n ap tann, n ap fè sa. Ki kesyon w ta renmen poze moun yo si yo vle gen yon mayo MJRC Music? Bon, si yon moun ka di m ki kote. Si yon moun ka di m ki kote ki kote maestro a fèt? Ki kote maestro a fèt? Epi, wi, ki kote l fèt? Maestro ap met moun nan kouri. Ki kote maestro a fèt? Si yon moun ka di ki kote maestro a fèt, w ap gen yon mayo gratis. E w ap chwazi, w ap chwazi koulè w vle a. Paske gen nwa, gen jaune, gen gri, ki lòt koulè ankò gen? Gen vè. Donk gen 4 koulè, sa vle di w ap chwazi sa w vle a. Wi, epi w ap bay size ou, se small, se medium, se large, se extra large, epi w ap bay size la. On grenn mayo n ap fè kado jodi a, ok? Epi si moun nan pa vle mayo, se yon CD li vle tou. Ah, bon, maestro, bon, sa se maestro ki di sa, pa mwen. Sensèman, m p ap bay. Se sèl mwen m p ap bay paske si m bay li, se yon sèl moun ki va pran, e tout lòt moun yo pral dechire yon sèl grenn moun sa, e pou tout moun mwen. Non, ou gen mèt deja tou. Wi, Jezi de Nazarèt. Ah, Jezi de Nazarèt ki mèt ou? E pa mèt sa m t ap di a non mwen menm. Non, mwen m di m p ap bay la, e pa lòt sans ou konnen an tou non. Yes, maestro, nou sot pase la, elas talè a, elas. Elas, m panse l ap enteresan pou nou kontinye pase mizik sa pou moun yo. Nou sot pase Elas talè a, maestro. Kilè mizik sa fèt, maestro? Mizik sa, li gen 49 an. 49 an? Ya, depi 1974 Adoche. E si w ta gen lòt, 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 kòman di sa, lòt vèsyon an, premye vèsyon an, se li yo konn abitye tande tou. Ok. Nenpòt fason, nou pa gen pwoblèm pou nou bay. Ok. Sa k te pouse w ekri yon mizik konsa, maestro? Si n ap di 49, sa vle di nou nan ki ane la? M pral fè yon kalkil pou m wè nan ki ane n ye la. Men antretan, sa k te pouse w ekri mizik la? E mizik sa a se yon mizik ki konpoze vrèman jan w di l la. Pa egzanp, se menm lè sa a tou, bon, 1 an apre m te kòmanse chante. Avan sa, m te konn ap chante lòt mizik nan Chant d'Espérance oubyen chan lòt moun an 1971. Oh, gon moun ki rele la, gon moun ki rele la, n ap oblije pran maestro. Alo? Alo, bonswa. Bonswa tout moun. Bonswa. Waw. Non m se Sophonie. Oh, la belle Sophonie. Kijan w ye, maestro? Jwèt nan men w wi la. Wi, vedèt la. Kòman nou ye? Mwen byen. Pa kòman w ye? Bon, nou trè byen. Alò, ou vle fè tout moun konnen m se pa w. Wi, se pa m ye. Paske m tande l di m pa bay, li gentan rele avans pou l. Oh, wè, li entèlijan! Wi, gras a Dye nou trè byen. Ou te gen yon kesyon pou maestro a? Mwen t ap jis vle montre apresyasyon m avèk travay ou, tout tan sa ke w fè nan ministè a. Yes. Mwen grandi, mwen grandi ladan l e m ap mouri ladan l. Èske ou ta renmen prezante tèt ou silvouplè Sophonie pou odyans lan, pou yo konn ki moun k ap pale la a? Ou pa ta fè m sa mesye. Atansyon, atansyon, ou nan yon ti koze avèk Maestro Jean René Charles, gon jan pou ye. Yes. E pou w ap pale a, le mond antye ap tande w. Yes. Ok, se youn nan pitit maestro yo. All right. M te kontan ke m se yon oditris, men e jis pou m te ka pase e tankou yon moun ki apresye travay la vrèman, paske tout kote m pase, e tout moun ap mande, y ap mande album, yo mande kijan mesye sa fè gen tout Album sa yo? Fon sa pou li fè sa yo, tout album sa yo, m apresye sa tou. Yes, yes. Yes. Ok, m remèsye w pou kòl la. Mwen m gon lòt oditè la, ou pèmèt mwen pran li? Bondye beni w, babay. Bondye beni w, se moun kay, se moun kay. Wi, wi, mèsi. Mèsi anpil Sophonie, bon, sètènman, trè byento, ou gen pou parèt nan show a, nou konn sa. Wi, byen si. Antouka, rete pridan kote w ye a, nou kontan w te rele e pou sipòte ministè sa a. Bondye beni w. Dayè ou grandi ladan li anyway. Ok, babay, mèsi. Babay. Nan di lòt oditris la rele m, rele m bak silvouplè. Li gentan ale. Mwen salye li, mwen salye tout moun e mwen espere l ap rele bak ankò. Wi. E oditris yo dwe konprann ke se pa sou plizyè liy. Sa vle di, si w rele, ou pa ka rantre, sa vle w ap tande yon lòt moun, donk ou oblije, lè moun nan fin ale, ou tounen nan apèl la e n ap pran plezi fè ti koze avèk ou. Maestro ap pran plezi fè ti koze avèk ou. M ap byen kontan sa. Men mwen se medam yo sèlman ka, oh non, non, bon gason ki te rele. Wi, bon gason, oh, ah, maestro, bon gason ki la, maestro. Maestro, yon gason ki la. Ah wi. Gason ap sipòte gason. Ya, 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 m konprann sa. E m salye sè Sophonie ki sot rele la. Yes. M apresye kòl la e m espere e Bondye kapab beni li kote li ye a. Yes. E frè ki te rele avan. Ok, ok, zanmi an tounen rele nou. Oh. Hello? Alo? Wi, Bondye beni w. Bondye beni w. Kijan w ye? How are you? Oh, Maestro, gen bagay nan men w la, Maestro. Hi, how you doing? How is everything? How was your birthday? Adye! Sa e ti zwazo m yo. Yeah, yeah. Moun yo dwe konprann sa se pitit pitit maestro Jean René Charles la ki rele la, pou fè tande vwa li. Yon fason pou yo ka montre kijan y ap sipòte. Di bagay la byen non. Ou di pitit pitit maestro a, pitit pitit maestro a. Ou di yo. Yo, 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 yo. Marie Edwin kòman nou ye? Nou byen cheri, n ap fè medam yo manje, epi n ap rele pou n di bonswa. Yeah, yeah, nou vrèman apresye sa. Kòman w tande emisyon an? Tande byen, n ap gad sou Facebook, jis Minneapolis, Minnesota. Oh yeah. Ou tande ki bò li Maestro? Minnesota. Sa vle di gen moun Minnesota k ap tande. Konbyen pataj ou gentan fè la, Marilyn? Ou gentan pataje 30 fwa deja? Wi, nou pataje avèk tout moun. All right, kontinye, kontinye. Paske plis moun dwe konekte pou yo pran koze nan men Maestro Jean René Charles. Ok. Apre sa, kòman tout bagay ye lòt bò a? Tout bagay anfòm, gras a Dye. Nou pa sòti, nou ret anndan. Wi, an quarantine. Mete mas. Nou tout gen mas. Lave men. La lave men. Pa bo. Bye, Bye, bye. Love you. Ok, mwen koupe medam yo manje. All right, mèsi pou apèl la Marie Eline. Rete konekte. Bon, moun yo dwe konprann maestro a gen pitit toupatou, hein. Ah wi, nan lemonn antye, wi. Maestro, konbyen pitit ou gen menm? Mwen. Ah bon, w ap prezante tèt ou, maestro. Ok. M pa vin entèvyouwe w la isi a, non, maestro. Men, ede m konte. Sophonie. Sa fè youn. Nadine. Sa fè de. Marie-Eline. Sa fè twa. Fabiola. Sa fè kat. Renette. Sa fè senk. Fabiola. Sa fè sis. Sis fi. Wi. Ok. Sis fi. David. Sa fè sèt. Premye gason. Ronald. Dezyèm gason fè uit. Gashmi. Twazyèm gason fè nèf. Philippe. Katriyèm gason fè 10. Sa vle di ou gen 10 pitit. 10 pitit. Sis fi, kat gason. Epi medam yo ban m kèk nèg tou. Ah wi. Elvinson. Wi, gras a Dye se mwen ki la. Elvinson Nelson. Jephté. Karen. Ya, ya, ya. Pierre Richard. Ya, ya. M te di Michaelline? Èske ou te di Michaelline? Oh, oh, Michaelline. Oh. Ya, ou te di l, ou te di l. Michaelline se sizyèm fi a. Wi, sizyèm fi a. Wi, ou manke fè m bliye l wi. Non, m pa t ap bliye l. Ah, ok. M ta va tcheke, m ta va tcheke lis la kanmenm. E konbyen pitit pitit ou ka ba maestro a? Bon, ou gon douzèn pitit pitit, pa vre? Bon, sanse sa 12 vrèman wi. Alright. Maestro a se yon moun ki beni anpil, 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 anpil. Wi. Sonje m te di talè a, moun ki vle gen yon mayo, maestro a vle fè yon moun kado mayo, w ap di ki bò maestro a fèt. Epi n ap di w, w ap ban nou sa. Depi w reponn a kesyon sa a, n ap fè w kado mayo epi n ap voye l pou kote w ye a. Trè enpòtan. Ok? Epi maestro a te di tou, l ap mete, l ap mete yon CD pou fè yon package, yon mayo, yon CD. Maestro, kontinye pale pou moun yo de. Wi, nou t ap pale de mizik ki di Elas mwen kèk sa pou lemonn nan. Se li menm ki premye mizik mwen konpoze. Ok. Premye mizik la. Avèk esplikasyon Bondye. Mizik sa gen 49 an. 49 an. Lè sa m potko menm konn si m t ap fèt. Wi. Sa vle di, mizik sa se li menm ki premye chante m konpoze. Epi, nan tout kwazad Ayiti, sou Jean-Claude Duvalier, nan tout revèy, nan tout kwazad, se mizik sa y ap chante, y ap jwe. Gen lòt moun menm ki te gentan pran mizik sa, mete fè kasèt yo avè li, bagay, epi fè ti liv chan ap vann tout anba lavil. Men, yo pa t menm konnen kiyès ki te fè mizik la. Se lè m vin mete mizik la, m vin ap chante. Alò, m te konn ap chante legliz. Nan tout kote, nan legliz, nan revèy, bagay sa yo, epi yo konnen. Depi w ap chante, tout moun avèk yon ti kasèt, yon ti radyo, y ap pran chante yo. Wi, e sa k te gen lè sa. Epi lè w rive nan mache anba, ou wè koral! Depi se yon chan ou mete deyò ki cho, yo pran l. Y ap fè koral yo avè li, vann ti fèy chan, eksetera. Men m pa fache pou sa paske travay la ap kontinye. Paske lè w ap chante, 50 moun ap tande w, fò w jwenn yon nanm ki beni nan 50 moun. Ki fè, lè nou vin mete albòm sa deyò, elas m regrèt sa pou lemonn. Epi se menm lè sa tou te gen anpil aktivite Ayiti bagay. Mizik sa vin soti tout bon an 1900, alò chante a fèt an 74. Men nou vin mete l deyò byen ta. Men pandan tan sa, lemonn antye te prèske fin konnen l paske nou t ap chante l nan tout revèy, nan tout kwazad, eksetera. Alò se yon mizik ki fè pale de li lè nou konpoze, lè nou di lèzòm fabrike zam, se pa pou yo detwi pyebwa. Lèzòm fabrike zam, se pa pou detwi zannimo, se pou detwi lòm parèy yo. Epi gen kèk nèg ki te vin poze m kesyon, men ki pa t tèlman menase m. M te vin jwenn menas jis nan kriminèl. Men sa k fè se avèk yon sijè konsa ou vini, kote ou t ap poze sa yo ta rele pwoblematik fabrikasyon zam nan peryòd sa a? Bon, rezon fè m te vin avèk pawòl sa yo nan chante a, se paske nan epòk sa a, ti krik ti krak ou tande, yo tiye yon moun. Yo fiziye yon moun. Menm lè m pa di. Ou te konn fè nouvèl anpil, Maestro? Oh, te gen Radyo Limyè, se nan zòrèy mwen te dòmi. Te gen Robert Opon ki te konn bay nouvèl 5, 6 chak aprèmidi. Ou konprann? E avèk anpil jenèrèz, m toujou renmen tande sa k ap pase. Ou te konn fè nouvèl entènasyonal tou, paske jan m wè ou konstwi tèks la, se a lemond. Se yon konsta ou fè de sa k ap pase nan mond lan, e ou santi zam k ap fèt yo, se bagay mal, se mechanste. M te konn ap tande radyo, radyo, yon radyo ki te rele Radyo Kamoken. Ok, bon, m pa t gentan konn radyo sa mwen menm. Timoun 83 m ye, m pa t gentan konn. M te konn ap tande Lavwadlamerik. Ya, Lavwadlamerik, efektivman, sou Radyo Limyè. Te gen yon lòt radyo ankò. Moun pa t ka pran l vizibleman, se anba kabann pou se yo pou pran l, se yon radyo ki te konekte ant Sendomeng e Kiba. Ok, ok. Sou Jean Claude Duvalier, depi yo ta tande w w ap tande emisyon sa a, ou mèt di se dènye jou. Sa vle di depi lontan w ap swiv kijan monn nan ap evolye, w ap gade sa k ap fèt, kijan y ap sèvi ak zam, epi Bondye louvri je w sou nesesite pou soti yon mizik konsa. Trè enpòtan. Paske lè Jezi di, si w pa vle pale, l a fè wòch la pale, m konsidere m tankou yon wòch. Paske Bondye fè m, li pran mwen, li fòme m, li fè m vin yon moun. Paske gen anpil moun ki ta dwe pale, ki gen posiblite pou yo ta pale, yo pa fè l. Men Bondye menm li te chwazi m, m aksepte, li pase pa mwen menm. Si e pa t sa, ou pa t ap janm rekonèt mwen, ni ou pa t ap janm jwenn Nadine pou marye paske li t ap gentan fin avè m. Kòm se Nadine, genlè gon lòt Nadine ki t ap fè. Paske li t ap gentan touye m, Nadine pa t ap gentan fèt. Yeah, yeah. Se sa k fè nou di Bondye mèsi, m la toujou. Yeah, yeah. E m pa pi bon, m redi sa, m pa pi bon ke lòt ki ale yo. Non, se jis gras. M bay Bondye glwa, m la toujou e l ap kontinye sèvi avè m. Maestro, yon gwo sijè konsa, nou sot ta dwe nan peryòd la pè abòde l non chan. Lè w te, lè w te, lè Lè w te santi nesesite pou ekri tèks sa, pou chante l, sa k te pase, kijan w te santi w? Èske w pa t pè? Ou pa t ezite? Bon! Fò mwen di w, lè se Bondye ki chwazi w, pa gen anyen k ka fè w pè. Ok. Pa egzanp, lè m fin konpoze mizik la, lè m te vin gen yon ti kè sote, se lè m t al chante chante sa nan yon revèy, yon kote ki rele Riyèl Estime, nan Pòtoprens. Epi aswè, non pa menm aswè non, nan demen, gen yon mesye ki te bò lakay mwen, m pa konnen kouman l fè konnen, m te konn ap fè repetisyon chak 3 fwa pa semèn nan kay la. Men misye se nan Fòdimanch li te ye. Nou te konn pale. Alò m pa di l te zanmi m, men nou te konn pale bagay sa. Epi yon lè bagay la kòmanse chofe an 85, 1985 nan Ayiti. Epi misye vin kote m, li di mwen, E, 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 vwazen, kote chante w la w konn chante a? Lè m di lèzòm fabrike zam, se pa pou detwi bwa. Lè m di toutalè, toutalè zam yo pral pran dife, eksetera. Misye di mwen, kote chante w la, ou pa chante l ankò? M di, oh, m toujou chante l wi. Wi, men m pa tande w chante l. M di, bon, yè swa m t ap chante l nan Riyèl Estime nan yon revèy. Wi, men m pa tande w chante l ankò. M di, m toujou chante l. Misye di, hum. Epi l ale. Sa k fè l te enterese pou l konnen si w pa kontinye chante konsa? Rezon an paske se makout li te ye, non? Ah, ok. Epi l poze m kesyon, li ap ban m yon sondaj. Bondye pi fò. Bondye pi fò. Epi apre sa, bon, gen lòt mizik yo, m ka pale de yo tou. Tankou Kriminèl la. N ap vin sou sa aprè, n ap vin sou sa aprè. Jodi a, se Elas la n ap prezante moun yo, pou ki lè w te ekri l, pou sa w te ekri l, e lè w te fin ekri l, sa k te pase. Jisteman, Maestro, lè w fin dakò, ou fin santi nesesite, Bondye di w pou ekri yon mizik konsa, yon tèks konsa. Ou soti albòm nan, ou soti mizik sa, n ap sou mizik lan, lè w fin soti l, kòman piblik reyaji? Paske mizik lan kòmanse ap fè kous li. Piblik la kontan. Moun pa abitye, moun pa abitye avèk tèks sa yo. Piblik la kontan, ou gen yon oditè sou liy lan, pito w pran li. Ok, ok, n ap rapidman pran li. Kijan nou ye? Alo? Alo? Bonswa, kijan w ye? Anfòm wi, kòman tout bagay ye? Gras a Dye n ap kenbe. M ap swiv show a epi m wè nou pa vini pa. Alo, ou tande m byen? Ya m tande byen. Ok, wi ou di w ap swiv show a, depi ki bò w ap tande nou? Miami. Ok good, nou kontan, nou kontan konnen w avèk nou, nou kontan paske w rele, nou salye tout moun Miami. Ki ti koze w ta renmen pataje avèk maestro a la? Se maestro a ki ap pataje koze. Anfèt, m wè kesyon an, yo mande ki kote maestro a fèt, men m pa t reponn m pa t di Okay, nan sid. Nan sid, nan sid la se yon depatman. Gen plizyè, gen nenpòt 18 vil nan sid la. Nan ki vil nan sid la maestro fèt? M konn sid la yon ti kras byen mwen menm. Okay. Maestro Okay ou fèt maestro? Alò, bon, li reponn Okay, Senjan disid. Senjan disid la se yon ti kote nan Okay la. E, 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 e. Ale, ale. Maestro, w ap fè kado, w ap fè mayo? Fè sa maestro. All right, bravo, bravo, bravo. M panse ou jwenn repons lan. Menm si maestro a mete yon presizyon, se Senjan disid ki te, byen antandi nan peryòd la, pa t ko gen sa yo rele vrèman delimitasyon teritoryal. Kounye a la yo distenge Senjan disid de Kay, kounye a gen Senjan disid yon kote, Kay yon lòt kote. Men nan peryòd la efektivman, pa t genyen tout presizyon sa yo. Padon? Men se Okay li fèt kanmenm. Wi nou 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 bon nou nou bon legen wi. Non e pa kesyon nou bon legen men si m gen rezon m pa m pa konnen. Non non maestro a di w li fèt li fèt nan yon lokalite ki rele Senjan di Sid. A di ki te ki te nan zòn Okay. Men kounye a mwen menm m di w efektivman nan lè maestro a te fèt la nan 1900 konbyen? 1947. Maestro bay dat la. Ou poko wè se bay dat la konsa maestro. Ya, nan lè sa pat gen, yo pat fè diferans ant Senjan di Sid avèk Kay. Donk ou gen rezon, Okay. Men kounya, nan tan map pale avèw la kounya, yo fè distenksyon ant Kay avèk Senjan di Sid. Yo chak son vil a pa antyè. Ou la sam diw la, donk ou gen rezon. Ou la? Hello? Ou la gason? Ebyen sa wap fè, wap text maestro adrès ou, epi nape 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 mail mayo a pou ou avèk CD maestro ap voye ba ou. Maestro. Ebyen ok map map text ou map text nou anba live la map text adrès la anba live la. Ebyen ok banm baw telefòn mwen 7 86 277 32 80 ou mèt relem apre show a. Ok. Pa gen pwoblèm. Kòman non w rele? M ap pa konnen non, men m gen dwa pa raple l de vizaj la. Pase plizyè fwa l te vin jwe nan legliz Zion. Pase maestro a se yon lejann li ye pou mwen. Mèsi anpil. Enben, w di legliz la non, di legliz la. Se moun yo toujou vle onore, men ou konnen, la suite des temps dira l'heure. Mwen pa se John. Ok. Johnny Robert? Yeah. Yeah, m wè non w monte efektivman. Johnny Robert. Good. Ok, mèsi, bòn jounen. Ok, Bondye beni w. Pataje live la wi. Wi, wi, ok. Pataje la nenpòt 100 moun sou kontak wi pou plis moun konekte. Ok, m ap fè sa kounya. Mèsi anpil, Bondye beni w. Rete pridan. Epi se chak nan lè sa, lendi, mèkredi, vandredi nan lè sa, 7 è pou 8 è 30. Yes, nou pap janm sispann raple, lundi, mercredi, vendredi, 7 è 8 è 30, yon ti koze avèk Maestro Jean René Charles. N ap kontinye Maestro. Mèsi. Kontinye rele, ou ka kontinye rele. Menm si n ap, Maestro ap ba w koze. L ap ba w koze sou mizik li yo, kote yo soti, poukisa mesaj sa anndan mizik yo, ki difikilte l te jwenn avèk mizik la, ki danje l te fè fas avè l lè l te soti mizik la. Ou ka toujou rele, ou pa bezwen pè, paske nou la, se koz Maestro ap ba w koze, ou menm ou ka rele tou, pou pataje ti koze avèk Maestro. Ah wi pou nou kontinye, konsènan mizik Elas la, e lè mizik sa soti, non sèlman mizik sa yo tap yo tap vann ti fèy nan Kwabosal, Machanba, sou gran ri, bagay sa yo, men mesye yo pran l tou yo mete l nan chan desperans. Te gen prèt 66 chante Jean René Charles nan chan desperans. San pèmisyon, eksetera. Talè, ban m fè yon parantèz maestro. Wi. Lè w vin konstate gen nenpòt 66 nan chan w yo ki nan chan desperans, kisa w fè? Pa fè anyen. Ebyen chèf yo ye. Lè w di chèf yo ye, de ki moun w ap pale? Monchè, moun ki fè yo a, se pa moun, se pa moun ki pa konvèti. Paske si yon moun pran chan desperans pou fè chan desperans, se kretyen w ye. Ou konprann? Sa vle di tout chante sa yo, gen yo retire kounye a, men la majorite yo nan chan desperans. Tankou Byen Prepa Lakay, si w al nan Echo des Élus w ap jwenn li, si w al nan Mélodie Joyeux w ap jwenn li, si w al nan Réveillons nous w ap jwenn chante m, w ap jwenn plizyè plizyè chante nan anpil ti liv yo, nan chan desperans, kounye a w ap wè se, bon, yo pa make, yo just fè, yo ta mete, yo ta mete yon ti kredi pou maestro. Wi, yo ta mete yon ti kredi, menm jan yo fè l pou anpil lòt, paske gon bann chan ou wè nan chan desperans lan, se tradiksyon yo fè de anglè a, yo tou mete ki yo fè l. Sa ki te anpeche yo fè sa pou maestro a? Men se yon bèl bagay li ye, lè w fè yon bagay ki bon, yon moun dwe itilize l, men. Zanmi an genlè tounen nan apèl la. Avèk respè. Alo? Wi, wi, mwen rele ankò, m gen kesyon pou maestro a, silvouplè. Men maestro ouvè wi, ou ka poze kesyon. Maestro. M sonje lè m ap grandi, m pa konnen si se la sèlman pa 100% ki fè mizik la non, men sa sur ke se Maestro ki fè l. Mwen pa janm tande mizik sa ankò. Yon mizik ki di, Andedan kès la Jezi kale, li pral kòmanse li voye l deyò. M pa sonje mo yo vrèman vre. Men m panse e konsa li te fè mizik bay sa. Men èske se pa Maestro a ki fè mizik sa? Bon, m pa tèlman tande yo byen non, men m gen yon ide de sa w di a, nan mizik ki di andedan tanp lan Jezi kale machann yo, li kraze komès yo, li mete yo deyò, se sa w vle di? Ya, definitivman, definitivman. Wi, se mizik sa, paske wi, yo la. M gen tout album yo, men m pa janm jwenn mizik sa sou mwen. Wi, nou te rantre yo, nou gen pou nou remanye yo, petèt lè Bondye ban nou posiblite pou nou mete yo deyò. Paske m raple m te fè yon pale avè w de sa mwen, se te nan 71 an nan legliz Zion nan. Ok. M te vin jwe epi m te pale w de sa epi m te di w mizik sa se trè byen mwen jwe donk nou pwodui tout memori sa yo. Men m pa konnen si gen kote nou ta jwenn CD yo achte oubyen Ou pap jwenn li kounya, priye Bondye 2021 an ta pranm isiba toujou wap jwenn li si Dye vle. Ok, men m gen yon lòt kesyon ankò. Bon, alò sa se dènye a. Yeah, pou bay posiblite a lòt moun pou kapab, yeah. Mizik ou fè ki rele Jezi pral jije kriminèl, m pa konnen si se vre ou pa, mwen tande yon sè Okay, nan Okay ki di konsa, apre mizik sa, nan ane 91 yo, se te kondisyon politik pa t vrèman renmen mizik sa anpil. Yo te pi fò mawon Okay pou mizik sa. Ou ka ban mwen yon ti brèf de sa silvouplè? Paske ou fè m konprann se nan zòn Okay, zòn Betiza yo, yo te wè w nan epòk sa yo avè mizik sa yo. Fò w ka verifye pou m si se vre ou pa. Paske bò lakay nou, se yon pawòl majorite ti jèn konnen. Men èske se vre ou pa? M ta renmen konnen verite a posib. Bon, e sa w di a se sa wi, e m panse ou pral rete konekte pou mèkredi si Dye vle paske gen plis kesyon ki pral poze sou li. Wi, wi. Men, ou te makout. Non, non. Paske sa k pase, m grandi, m grandi avèk mizik ou yo nan milye ke m grandi an, se yon milye kretyen, sa vle di Enteresan. Yes. E manman m se yon fanatik enkondisyonèl ou. Yes, nou salye manman w. Yo konn, yo konnen sa, e manman m konnen sa de ou, se sa ki, anfèt se manman m ki ekri mizik sa. Ok, ok. Enben ok, mèsi pou kesyon yo e nou espere w ap jwenn plis presizyon mèkredi si Dye vle. Wi, paske mèkredi se mizik sa n ap analize. 7 è, 8 è 30, se lè emisyon sa. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Mèsi pou apèl la. Bondye beni w. Ya zanmi, ou ka kontinye rele menm jan Johnny sot fè l la, menm jan Sofoni te fè l, menm jan yon oditè anonim wi ki te rele, li pa t prezante l, menm jan Marie-Line te fè l avèk timoun li yo, ou ka kontinye rele pou pataje koze avèk maestro a. E maestro a prè, l disponib dayè pou l pataje koze avè w. Se sa k fè li ba w ti randevou sa a chak lendi, mèkredi, Vandredi, yon ti koze avèk Maestro Jean René Charles. Maestro Jean René Charles plis nou menm. Maestro Jean René Charles li ye. E nou pwofite salye tout moun k ap swiv. Yes. E nou konnen gen anpil moun k ap monte anba live la. Aline Deshommes. Ok, ou mèt kontinye salye yo pou mwen. Gen Joseph Borgnave ki rejwenn nou, gen Louis Ayali Pierre ki rejwenn nou, mèsi paske nou konekte avèk maestro a nan yon ti koze avèk maestro Jean René Charles. Prensip lan se depi w monte, fè 10 lòt moun konnen, fè 15 lòt moun konnen, otan ke w vle, fè yo konnen, pataje live la avèk yo, fè òganize seyans videyo sou paj Facebook ou oubyen sou kont Facebook ou, epi voye envitasyon bay tout kontak ou sou WhatsApp, epi plis moun ap ansanm avèk maestro a pou pataje koze. Se pa sa maestro? Trè enpòtan, sa w di a se sa l ye. Sa w di a tankou se mwen k di l. Maestro a ban m pèmisyon m di l, m di l la wi. Yes maestro. Ou t ap di, moun nan te ensiste, l t ap sonde w. Wi, li t ap sonje, René pale byen, li t ap sonde m. Wi. Men kanmenm, li pa t jwenn anyen pou l te jwenn, pou l te kapab fè anyen. E menm moun sa a, se li menm ki te, ou konnen Obè Opon t ap bay nouvèl san retire, san mete. Paske Obè Opon li menm se vwazen l li te ye. E lè ekip makout yo te debake tou pou y al dèyè Obè, yo t ap mennen konplo pou y al dèyè Obè Opon, se menm moun sa a ki t al di Obè Opon rale kò l. Epi Obè Opon te pase anba chal, li al nan Tabènak de la Gras, al chape poul li. E pa mwen sèl ki lan mawon non. Ay tout moun ki t ap fè travay denonse sa k pa bon k ap fèt nan kominote a, nan peryòd la, yo te nan pwoblèm. Yo te nan kouri. E si pase Opon ap swiv mwen la nan Orlando a, Kissimmee, m salye li avèk tout fanmi l. E m salye Manmi Jo. Manmi Jo, Manmi Jo te konn ban nou ti bouyon. M salye Manmi Jo, se bèlmè pastè Opon. M salye tout moun ki k ap swiv Ayiti kou aletranje. Yes. E answit, nou kwè n ap kontinye. Ou gen lòt kesyon pou Maestro? Of course, Maestro. Gen kesyon pou ou. Ba yo koze ou vin pataje avèk moun yo. Fò w ba yo koze. Vin ba yo koze sou lavi w, sou ministè w, sou albòm ou yo. Fò w ba yo koze, Maestro. Kòm oditè yo pako rele, si w gon dènye, si w gon dènye, si w gon lòt kesyon w vle poze. Ah, ou ta va di dènye, Maestro. Tout sa m wè w ta dwe di, fò m ankouraje w di l. M p ap kite w, m p ap kite w al ankenn koze nan pòch ou. Fò w met koze yo deyò pou pèp la, pou fanatik yo, pou sipòtè yo. Trè enpòtan. Se yon travay nou ban m fè. M ap fè l mezanmi, pa vre? M salye Sè Nadine Charles avèk ekip la, Melody and Myris. Alright, m salye yo, ak gran jan. Maestro, lò ou fin soti mizik la, mizik la kòmanse mache, mizik la kòmanse fè bwi. Kòman, kòman, kòman feedback la te ye? Èske aprè, aprè zanmi sa ki te vin eseye son dola, pa t gen bagay ki te kòmanse fè w santi w an danje parapò a mizik la? E nan epòk sa, M te kapab di m pa t tèlman, tèlman an danje nan epòk sa, zòn 79, 80, 85 yo. Ok. Bagay la te dous, yon ti kras dous? Pa t dous non. Pa egzanp, Pòl di konsa, lè m avèk payen, m fè m payen. Lè m avèk kretyen, m fè m kretyen. Lè m avèk jwif, m fè m jwif. Pou m ka gaye pou Kris. nan epòk nan zòn kote m te ye a, te gen yon pakèt nèg avèk zam, ak kout. M te pran pòz makout mwen tou. Ou te pran pòz makout ou tou? M pa t makout, men m nan mitan yo. Ya, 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 ya. Gen konn a di, e, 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 pastè, fò, fò, e, e, kòman di sa, fò amelyore mesaj levanjil ou yo. Ok. Konprann? Konprann? Sa vle di, yo pou ta denonse m. Men m te nan zòn nan ansanm avè yo. Se menm yo menm ki te vin poze m kesyon an. Men lesansyèl, lè m te vin an danje, se mèkredi si m ap di w kijan, nan ki pati. Wi, byen si, paske lè sa m pral pran Jezi pa je kriminèl yo, lè sa, pral kontinye gen bagay. Sa vle di aswè a se ouvèti nou fè. Wi, e m t ap prezante moun yo jodi a, premye chan w te konpoze a se te Elas. Yeah. Yes. E Maestro Rebecca Decos Voltaire salye w, nou salye w. Nou salye sè Rebecca, youn Youn nan pitit ou yo? Youn pitit mwen, m se pa konn Rebecca foure men nan pòch mwen pou l pran kòb. Ah bon? Mwen lè l jwenn avè m, se mwen, m se youn nan medam yo wi, m se youn. Sitou lè l mete lanati. Ah pitit mwen bon. Sè Rebecca m salye w avèk tout pitit ou a mara w. Yeah, nou salye Jean Le Sage Joseph ki ap share Facebook. Facebook, atansyon, Facebook di nou tout moun ki share wi. Depi w pa share nou konnen. Ah wi. Well. Yeah, yeah. Wi, nou salye chak moun k ap swiv. E sè Rebecca, m salye sè Rebecca avèk pastè Voltaire. Yes. E m salye frè Inel tou, papa sè Rebecca. Ok. Moun pa w. Frè Inel se nan gwoup mwen. Ok, ok. Papa sè Rebecca, nou te konn al fè santinèl ansanm nan reyinyon matinal. Ok. Nan Kòwòt Ayiti. Yes. M salye li, m di l kenbe fè m pa lage. Bondye pa peye kòmansman. Yes. Se lafen l peye. Kenbe fèm, Bondye ap rekonpanse w. Avan n pran lòt kesyon, fò n fè zanmi yo konnen tout mizik sa yo n ap pase nan show Maestro a, ou ka ale sou YouTube, tape Jean René Charles Topic, youn nan fason pou sipòte ministè a, se al tande mizik yo an liy. Sou tout platfòm streaming yo, sou tout platfòm, kit li te Amazon, kit li te Spotify, kit li te Intune, kit li te YouTube, kèlkeswa, n ap vin avèk tout detay sa yo pou ou, pou gen tout presizyon yo, yon fason pou sipòte Maestro Jean René Charles, YouTube, ministè a, Facebook. Ale, al, al tande mizik la sou platfòm sa yo. Lè yo pale de Facebook, yo pa pale de second book? Non, non, Face sèlman. Ok, wi. Maestro, Ok. yon tèks konsa, ki ap trete gwosè pwoblèm sa. Yon pwoblèm ki t ap travèse lemonn, jan moun ap fè zam, jan moun ap sèvi avèk zam pou yo touye moun. Olye yo fè zam pou yo al, yo pa t fè l pou yo al rache pye bwa, bagay sa yo te pou moun. Konbyen tan w te pran pou ekri yon tèks konsa? Bon, lè sa a, san m te cho. Lè w di san w te cho a, kisa w vle di? Sa vle di m te, san m te cho, kòmsi m ta di w. Ou te jèn gason, bagay? Non, non sèlman san m te cho, pa pou jèn gason. M ap gade kilè pou m fin fè chante a, pou m konpoze, pou m al chante legliz. Pou m mache prese. Pou m kon mache prese. Ok. Lè m fin konpoze chante sa, m al chante lendi Jèn Dayiti, legliz kote m te mache. Ok. M pa di legliz la kraze non, paske si m di legliz la kraze, m pa di se mwen ki te voye tranblemanntè a. Men konbyen tan? Konbyen tan? On mwa, de mwa, on semèn? Non, lè mizik la fin konpoze kounye a la, ou gentan fin konpoze yon mizik. Se ou k konpoze l kounye a fò w aprann li, avan w al kanpe nan piblik pou w al chante l. M oblije chante l tanzantan, repetisyon lakay mwen, paske mwen lè sa m te gen Semans Danwo, Lèzami, te gen gwoup Sòlda Dekalile. Se avèk Semans Danwo m t al chante mizik sa nan Endijèn Dayiti. Ok. E non, ou konnen Endijèn Dayiti toujou gen gwo kwazad, 40 jou, 50 jou, bagay sa yo. Ok. Lè m fin chante chante sa yon premye fwa nan, alò, nan Endijèn, yon premye fwa, yo genlè ta vle pou m chante chante a chak swa nan 50 jou a. Ou di m la. Ou konprann? Si w sonje Daniel Jean Baptiste, te gen Daniel Jean Baptiste, te gen yon ekip ki te rele Les Jean Baptiste du Dernier Temps. Ok. Yo te gen kwazad yo t ap fè nan jiнаzyòm Women. Jiнаzyòm Vincent nan ri Women. Vincent, yeah, wi, wi, wi. Anfas Palè Nasyonal. Se avèk chante sa a yo pran pou fè tèm kwazad la. Chak swa se li y ap chante. Tèt chaje. Tout radyo konnen, tout radyo konekte. Lèzòm fabrike zam, se pa pou yo detwi pye bwa. Lèzòm fabrike zam, se pa pou detwi zannimo. Lèzòm fabrike zam, se pou yo detwi lòm parèy yo. Toutalè, toutalè, zam yo pral pran dife. Mezanmi, anfas Palè Nasyonal, yo sènen jiнаzyòm. M pa ka di w kote mesye yo pase, ak kote yo pa pase. Y al lakay yo. Makout te sènen zòn nan. Men, Bondye pa janm bay legen. Moun Bondye ap veye a, l ap pase nan bouch lyon an, lyon an p ap menm wè l. jiskaske kwazad la fini, chak swa se a mizik sa yo fè. Tèm kwazad. Si yo pa kòmanse avè l, yo tèmine avè l. Ok. Sa vle di nan epòk sa, se mizik sa k t ap fè lapli e lebotan, se sa fè anpil moun te gentan pran l mete sou kasèt yo, mete sou afè pa yo, lòt menm pran mete nan liv yo. Mwen di Bondye mèsi pou sa, paske mizik la fè chemen. Ok. Donk, ou pa bezwen anpil tan pou konpoze tèks la. Ou bay yon semèn la. Wi, yon semèn. Epi amezi w ap chante l, w ap fè koreksyon. Wi, ou konnen nèg p ap travay, m te tou pre bò lanmè a, m te rete. M te gen yon vye bout radyo de bann. Ok, ya, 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 gwo radyo kasèt. Wi, m desann bò lanmè a, m ap monte desann, bagay sa yo. Bon, li konn, gen kèk lè, li konn minui, inè di maten, m bò lanmè a, lè sa a. Bon ti van ap vante. Wi, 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 te gen anpil pyebwa. Te gen limyè tou lè sa a. Ya, ya. Te gen limyè. Kè w pa sote, pa gen anyen pou al mande w sa w ap fè la, ban m sa k sou ou. Lè sa nan ki zòn ou te, ou t ap viv? Nan zòn Akachon. Ok. Ou konprann se bò sa m te ye. Kafou. Wi, zòn Kafou. Ou konprann m desann tout bò Domèn Ideyal, m ap monte desann bò lanmè a. Epi, de twa jou, mizik la lage. Men lesansyèl, nou di Bondye mèsi. Lè Bondye ba w mesaj pou l pase, depi w wè moun move, konnen mesaj la fè wout li. Ok, si m byen konprann la, lè mizik la fin soti, l kòmanse mache, anpil bouch kòmanse long. Oh wi! Menm jan, menm jan Byen Pre pa lakay. Ya, ya, ya. Byen Pre pa lakay, se dezyèm chante Jean René Charles. Ok, ok. Ok, bon, sa e dènye kesyon, dènye kesyon m pral poze a, paske Maestro, m p ap kontinye anvayi w ak kesyon. Ou fin fè mizik la, li soti, li kòmanse mache, mizik la kòmanse konnen yon siksè, a di moun kòmanse renmen mizik la. Epi ou fè yon chita pou gad mizik la, ou di kèt, pwochen mizik m ap fè a, men kijan pou m fè l. Men kisa pou m met ladan l, men kijan pou m jere mizik la. Ki leson, ki leson w t aprann lè w fin fè mizik la? Genlè gen yon apèl n ap resevwa la, pou m gade si se vre. Non, se poko sa. Ki leson, ki leson w t aprann lè w fin fè mizik la, lè w wè tout siksè l ap konnen, epi lè w wè ti danje tou li mete w fas avè l? Non, leson m aprann, se ke nou wè mesaj la pase. Ok. Nou wè mesaj la pase paske lè pa egzanp, lè se premye, tankou se premye mizik ou konpoze, m wè tout moun anbrase l. Kounye a, lan lespri m, m ap di, enben, gen kichòy dèyè toujou. Epi m pwopoze, pa egzanp, nan legliz kote m te ye a tou, te gen kèk repibliken, menm fanm ki repibliken, paske gon seri de nèg se gwo kòlèt yo ye, epi se ti frè. Gwo parizyen? Farizyen. Te gen demokrat, te gen repibliken. Se de gwo farizyen. Kounye a m di bon. Gwo palto. Gwo palto, m di bon, m pral, m pral. Sa m reflechi, m di m pral konpoze mizik pou yo tou. Lè yo jwenn avè w. Konprann se tankou m ta di yo gwo, mwen m piti. Yeah, yeah. Epi gen nèg ki konn panse, ki panse bon yo tou sove. Epi m vin konpoze chante ki byen pre pa lakay. Yeah. Ou konprann? Se sa e dezyèm chante ou konpoze a. E dezyèm chante a. Epi lè m vin chante chante sa, koken pete legliz la. Ou di m la? Wi, koken pete paske gen nèg ki di m se baka ki enspire m chante sa. What? Gen kèk gwo kretyen ki la lontan nan legliz, yo tèlman siyen, menm limon leve sou yo. Tèt chaje, n ap sere sa. Bon, sa pa leve vin sou do moun nèt. Gen yon sèvitè ki di se baka ki enspire maestro a chante sa. Kote l soti ak bagay sa? Epi gen lòt moun ki di non monchè o, Bondye enspire sèvitè a yon mesaj konsa ou di se baka. Mezanmi, sa yon bann istwa n gen pou n konnen ki make chan maestro. Fò n konn istwa sa yo. Se yon ti koze avèk Maestro Jean René Charles k ap ba w tout detay sa yo. Maestro, m te di w se dènye kesyon, li poko ka dènye kesyon. Lè m fè yon kalkil, m wè ou te gen anviwon 26, 27 an lè w te fè premye mizik ou a. Jenn gason, ou fin fè mizik la, mizik la fè pale de li, mizik la konnen yon siksè. Kòman w te santi w? Èske w te santi w, a, m ap kòmanse ap fè moun konnen m la, bagay. Kòman w te santi w? M pa t ògeye. Gloire à Dieu. M pa t ògeye, m te di Bondye mèsi paske mwen m sanble yon enstriman. Yeah. E fò m di w, sa k fè ògèy pa monte m, se paske se Bondye menm ki te retire m kote m te ye nan zòn Okay Pòtoprens, nan revelasyon, li di l ap voye m Pòtoprens pou m al preche levanjil. Ok. Gen moun ki di, oh se Bondye ki te di m tèl bagay, se Bondye ki te di m tèl bagay. Bon, m pa di ni wi ni non, men mwen menm se Bondye menm ki rele m nan revelasyon. Ok. Li di, Jan, m ap voye w al preche levanjil Pòtoprens. Se sa m te timoun. Ok. Ti gason 13, 14 an. Ok. Sa vle di pou kote w soti, pou sa Bondye ap fè avè w la, gen yon lòt zanmi k ap rele, n ap pran l rapid maestro. Ok. Bondye beni w, bonswa, kòman w ye? Hello Jean, kòman w ye? Nou trè byen. Gras a Dye. Hey Joujou, kòman w ye? I'm good, I'm good, thank you. Mwen salye w wi. Hein? Mwen salye w. Yeah, thank you. Jean. Wi. Mwen jwenn yon plas pou ou vle antre? Enben kounye a m nan lè, rele m apre emisyon an paske sa w di la lemond antye tande w wi. Ok, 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 babay, babay. Mwen salye w Judith, kòman w ye? Ok, good, good. Ok, ok, n a pale pita. Ok, babay. All right, mèsi. Wi, Maestro, nou t ap di, nou t ap di, kòman w te santi w lè w fin fè premye mizik la paske ou te jèn gason, ou te nan ventèn ou. Wi, kòm mwen di w, m pa t kite ògèy pote m ale paske se Bondye menm ki te chwazi m. Depi w rete anba zèl Bondye, kote m mete w la, w rete la, sa w di w fè a, ou fè l, enben l ap rive lwen avè w. E bon pon w te souliye talè a, ou te di, gen kote w soti, gen bagay ou wè Bondye ap fè avè w, kòm ou tou piti, pa bat lestomak ou. Ou pa ka kite ògèy pote w ale. Men Maestro, kote w soti? Ou genlè sot lwen Maestro. Monchè, pale anpil fè kont. M soti lwen. Paske lè pa egzanp, ok. Kòm ou mande m si m soti lwen, m ap di w. Paske sonje w te di moun yo nan anons lan, yo pral konn fondamantal Maestro Jean René Charles. Ban m di w, ou menm k ap tande, ou ka bezwen konnen tou. Jean René Charles fèt yon kote rele Sous Boule. Depi w tande Sous Boule, ou deja wè se pa e pa sou latè, e pa atè isi. Sous Boule a, se yon ti kote nan zòn Senjan disid. Lè w soti Okay, nan epòk sa m ap pale la, m pa konn kounye a kòman zòn nan ye. Lè w soti Okay, ou pran yon machin soti Okay, ou rantre Senjan disid, lè w rive Senjan disid, pou yo ba w yon bourik, si se bourik w ap pran pou monte, lè w rive yon kote, bourik la pa ka mache monte ankò, se apye pou w pran. Sa w di m la? Pou rive Sous Boule a. Kòm yo di m kounye a yo kòmanse fè yon ti aktivite nan zòn nan, m di Bondye mèsi pou sa, petèt yon jou Bondye ap, petèt kote m te di w m fè revelasyon pou koulè a. Wi, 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 wi. Sa vle di, m pa soti atè isi. Manman m mouri kite m, lè sa te ka gen 8 ou 9 an. Sa vle di m te yon ti esklav nan men lòt moun. Anfèt, ou vle di ou te nan domestik, sa yo rele timoun rete a moun. Wi. Men kòm yo konn di gen setanis, mwen m genlè se setanyo. Ou konprann? E si pou m byen di w, m konnen m ret, yo pa, yo mete m rete ka 19 moun. 19 moun? Ya. Yo, ou pase kay 19 moun? Wi, kòm ti restavèk. M soti la, retire m la, mete m la, retire m la, mete m la, m pa gen manman, m pa gen papa, retire m la, mete m la, retire la, mete la, retire la, mete la. Men Bondye li menm, li wè m. Li wè m, li wè m gen bezwen. Epi li di m m ap voye w Pòtoprens. Mwen menm ki chemen m pase m al Pòtoprens lan, m pa konnen. E konsa l voye yon moun vin chèche m, yon pèsonaj. Moun sa w wè ki sot rele m la, ki di, ki Judith la, ki Judith la, se tonton l. Ok. Se fanmi l. Ok, ya, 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 ya. Sa di matant ou? Wi, wi. Non, li menm, li pa matant mwen. Ok, se tonton l? Tonton l. Ok, ok, donk li se kouzin ou? Wi. Alright. Sa vle di, se menm li menm nan ki te soti Pòtoprens, ki vin Okay, Senjan disid, vin pran m. Ok. Sa vle di, lè Bondye vle fè wout avè w, ou te mèt te sò, ou te mèt te anba tè, te mèt anba fatra. Se sa k fè m gon chante ki di, Se nan fatra Kris te pran m li lave m. Moun yo ap dekouvri tout chan sa yo nèt. Ou konprann? M ap ba w tout sa, tout sa, tout jodi a. Nou gen kont tan nou devan nou paske nou pa limite kounye a. Yes. Sa vle di w ap gen plis, w ap konnen plis de Jean René. Chak edisyon, chak emisyon, n ap vini avèk yon chan maestro pou dekouvri. Trè enpòtan. Gras a analiz maestro ap fè de chan an, ti koze l ap pataje avèk kote chan an soti, sa k fè l te ekri l, ki difikilte l te jwenn pou l ekri l, ki danje l te fè fas avè l lè l te fin ekri l, lè l te soti, tout detay sa yo, chak lendi, mèkredi, vandredi, nan ti koze avèk maestro Jean René Charles, w ap genyen yo pou konnen davantaj ministè maestro a, kote l soti, kòman l kontinye ap fè l. E maestro a tou ap bay blag avè w, paske maestro a se yon komedyen, men m pa komedyen, men maestro a konn bay blag. Men maestro, li ap vanse sou nou la, m panse nou di ase wi la sou mizik la. Non, n ap bay pèp la yon mizik, Wayòm Bondye a, epi n ap pran yon ti poz avan nou fini. Yes. An atandan, m salye Sè Nadine, Melody, Maëlys, Mikerlany, e Fabiola, Marie Eline, e Renette. Yes. Kiyès m bliye? M bliye pèsonn. E Fabiola, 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 David, Ronald, Gaspé, Philippe, etc. M salye tout moun. Nou salye tout moun ki rejwenn nou, sila yo ki fèk rejwenn nou. Sè Beto Emile, nou salye w. Cholvik Paul ki fèk jwenn nou, mèsi. N ap sèvi w dezyèm mizik Maestro te prepare pou nou. Nou dedye mizik sa, nou dedye mizik sa k pral jwe a pou tout moun ki te rele, tout moun ki pako rele, ki gen pou rele, e tout moun ki p ap gentan rele e k ap swiv. Yes sir. Enjoy ou lakay ou, enjoy ou. Kote moun k ap pran plezi yo? Lè a rive, limyè se tout bon nan. Avyon pral dekole, prese monte, prese monte pou n pa retade. Pou sa fè k ap pase nan lemonn, lè a rive. Alelouya! Jezi pral vin etabli wayòm li, gouvènman pou lèzòm pral eli. Mine tout vyolans, tout pwoblèm yo pral fini, pral gen lapè total lè Jezi va wa. Tout dlo nan je nou yo gen pou seche lè Jezi va vini renye kòm wa. Pa gen maladi, pa gen lanmò, va gen lajwa pou tout letènite. Nan wayòm Bondye a, p ap gen dezòd, p ap gen koudeta ni batay pou pouvwa, p ap gen koumandan, p ap gen jeneral. Devan Bondye nou tout pral menm bagay. Tout dlo nan je nou yo gen pou seche lè Jezi va vini renye kòm wa. P ap gen maladi, p ap gen lanmò, va gen lajwa. Maestro, kòm lè ap vanse seryezman la, ou gentan gen 8 è 24 wi la nan mont ou. Bon, lè ap mache pou nou kapab. Ou genlè anvi pran ti ekstra. Lè ap mache pou nou pare, pou nou mare pakèt nou. Zanmi ki vle pataje ti koze avèk Maestro ka toujou rele. Depi ou rele n ap pran apèl la. Menm si ou wè lè ap mache depi ou rele n ap pran apèl la. Paske Maestro vin pataje koze avè ou e l ap tann tou pou rele pou pataje ti koze avè l. Pral gen yon foul moun devan twòn Bondye a, yon foul moun pèsòn pa kapab fin konte moun sa yo. Mwen salye tout moun New York yo, Boston, e Queens. Nou salye tout moun Ayiti, Sendomeng. M p ap gentan site non moun, men nou salye tout moun k ap tande nou atravè lemonn. Ke Bondye kenbe w, ke Bondye beni w. Pran prekosyon nou mezanmi. Nou konnen nou gen pou n mouri, men nou pa ta renmen mouri kounye a. Wi. Èske ta renmen wè w, ta renmen wè m. Yes. Apre bagay kowona sa a, nou gen pou nou rasanble yon kote pou nou pote yon gwo spektak remèsiman bay Bondye. Bon, la nan jou sa, ke Bondye kenbe w. Mèt frape men w kote w ye a, balanse men w. Fè kè w kontan, fè kè w kontan. Jezi pral etabli wayòm li trè byento. Pral gen yon foul moun devan twòn Bondye a, yon foul moun pèsòn pa kapab fin konte. Moun sa yo soti nan tout relijyon, y ap fè louwanj Bondye pou letènite. Dlo nan je nou yo gen pou seche lè Jezi va vini renye kòm wa. Pa gen maladi, pa gen lanmò, va gen lajwa pou tout letènite. Dlo nan je nou yo gen pou seche. Pa gen kriye ankò nan jou sa. Maestro, gon zanmi k ap ba w defi la, Berthony Lima di, ou di maestro a l pi konn chante pase l. On frè nan sòlda, Berthony Lima. Sa l fè? Ou l pi konn chante pase maestro a. Oh wi! Berthony chapo ba wi paske. Bay misye mikwo a, bay mikwo a, bay Berthony mikwo a, bay li. Bertho! Rele Berthony, rele, rele. Rele pou di sa. 86 277 32 80. Yes. Rele pou rele. Ki dènye mo ou ta renmen di moun yo, Maestro? P ap gen maladi, p ap gen lanmò lan gran jou sa. Se va la jwa pou letan e pou letènite. Sa vle di, ou pale m de dènye mo. Dènye mo se moun ki mouri ki bay dènye mo. Non, non, lè m di dènye mo a, pa rapò a tèks sa. Ki dènye mo ou ta renmen di moun yo sou tèks la pou nou fini pati sa. Bon, nou vle di, kòm ou pale, ou mande m kisa m ta vle di sou. Elas la. Le monde bouleversé. Elas la. Bon, nou kwè mizik la deja pale de li deja. Lè mwen di elas m regrèt sa pou lemonn, talè konsa lemonn pral boulvèse. Lè m te di talè konsa lemonn pral boulvèse, se prèske menm jan lè nan labib gen yon vèsè nan bib la m pa raple m ki kote ki di, devan Bondye, un jour égale à mille ans. Yeah, yeah, nan Sòm. Yeah, un jour égale à mille ans. Imajine, depi 1974. Yes, sa gen 46 ans. Lè m di Talè konsa, lemonn pral boulvèse. Talè konsa, lemonn pral boulvèse. E, talè konsa, lè n di talè konsa. Moun yo te ka panse demen. Lòt semèn. Wi. E nan yon mwa, nan yon semèn. Men mizik la nan 48 an. 48 an. Yeah, yeah, yeah. 48 an. Depi mizik la la. Kisa nou wè kounye a? Èske nou pa remake lemonn boulvèse kounye a? Wi, lemonn boulvèse nan tout sans. Pèp la boulvèse. Moun yo pa konnen si pou yo monte, si pou yo desann. Sèl sa nou konnen. Kowona dezabiye tout moun wi. Wi. Afè kowona a, monchè, m pa di Bondye pa ladan, men monchè, se gwo koze. Kit ou se gran peyi, kit ou se ti peyi, kowona dezabiye tout moun. Jan moun yo di l de a, kowona fè tout moun wè anba tout moun. Wi, wi. Sa vle di ni mwen, ni ou, ni yo, ni nou. Nou gen egzanp devan nou. Bondye pa jwe a pyès moun. Letènèl pa gen patipri. Li pa gen moun pa. Vrè moun pa Bondye se moun ki sèvi l, moun ki aksepte Jezi kòm sovè. Depi w aksepte Jezi kòm sovè, enben, ou se moun pa Bondye. Men, si w pa moun pa Bondye, Bondye pa di, monchè, paske se entèl. Non, non, Bondye pa nan paspouki a pyès moun. Yes, enben, e n ap pwofite okazyon pou n fè w sonje Kowona kontinye ap fè ravaj nan tout monn lan. Ou pa dwe sispann pran prekosyon pou pwoteje tèt ou. Limite deplasman w otank posib, men si w dwe deplase, fò w mete mas, fò w mete kach ne, lave men w ase regilyèman, pran kenbe distans fizik la avèk moun kote w ap fonksyone, kote w oblije ale yo, paske fòk ou toujou la pou plan Bondye gen sou lavi w la pou l akonpli. Wi, nou mande jan w di l la. Mezanmi pran ti prekosyon nou. Pa di bon, kòm mwen pa gen anyen bò lakay la, moun pa mouri bò lakay la, pa gen moun ki malad bò lakay la. E chak jou ou leve yo bay yo bay di w men tan moun ki malad tèl nan tèl zòn nan tèl zòn. E dènye jou sa maestro, Florida, Florida pran nan move moman wi. Wi, men ke san Jezi tonbe sou pèp Bondye a. Yes. E nou di Pran prekosyon nou. Kite Bondye aji pou nou. Nou tou di moun legliz yo, frè sè legliz, pa abandone levanjil. Yes, menm si w pa al legliz. Menm lè w pa al legliz, men pa abandone levanjil. Yes. Kenbe lafwa. Jezi te di lè m retounen èske m ap jwenn lafwa sou latè? Pa kite w nan yon lis moun yo p ap jwenn lafwa lakay ou a. Ah, gwo koze piti. Rete nan levanjil. Levanjil la se li menm ki paspò w. Si w ap vwayaje, fò w gen paspò, fò w gen viza nan paspò w e fò w konnen kote w prale. Enben levanjil la, depi w nan levanjil, w aksepte Jezi kòm sovè, enben bon, ou deja gen paspò pou syèl la, pou wayòm Bondye a. Maestro Berthony di w se yon kado spesyal ke Bondye ban nou nan mond evanjelik la. Tout glwa pou Bondye e nou remèt onè, louwanj a Letènèl dèzame. Chan w yo diferan, e sa l kontinye di. Anba live la. Berthony genlè pa ka rele podyab. Lè mande frè Berthony, mande madanm ou rele yon plim, 7 86 277 32 80, ou gen, nou rete yon ti tan toujou devan nou. Wi, menm si se dènye apèl nou ta pran, omwen Berthony. W ap pale lontan anba live la, rele. Siman w anwe. Oubyen mwen, ou sot bwè kèk bagay, kèk dlo glase la, vwa w ti jan bouche. Monchè. M ap tann apèl la pou le moman. Pa rete anpil tan pou nou fèmen show sa a, te kòmanse depi 7 è, ki nòmalman ta dwe fini a 8 è 30, men maestro a dakò kontinye pataje koze avè w. Rele, rele pou pataje koze avè l, li bay posiblite a. Moun ki vle rele, rele nan 2 786 277 32 80 ou mèt rele maestro a. Pataje yon ti koze avè l, di l kijan w renmen travay, kijan w apresye travay la, kijan ou vle kontinye fè sa k depann de ou pou sipòte l, paske se travay Bondye ba li, e nou menm, nou dwe sipòte tout moun Bondye ba yon travay pou fè k ap beni nanm nou, k ap ede n avèk levanjil. E m ap di yon ti mo la, se jis pou n kapab kore sa sè Nadine avèk frè Evenson avèk sa frè Philippe te di. Yo mete yon nimewo anba. Anba live la, nimewo Cash App la. Lajan chap. Lajan chap. Rezon k fè nou di sa, nou gen yon albòm 2020 an. Yes. Ki sanse, m mèt di w li sanse fini. Nou bezwen fè yon videyo avèk tout CD a deyò. Nou bezwen fè yon videyo pou n fè mesaj la ale pi lwen. Gen moun ki ta renmen wè videyo Jean René Charles. Wi. Yo wè kèk ti bagay men se pa sa, e pa Bon, bagay la videyo, sa. videyo, videyo, Yon yon videyo videyo rete yon bezwen fè. videyo. E si m ta mande w yon ti kòb prete, ou ka prete m? Ou ba Bon, m pa gen mwen, maestro. Bon, sanble yon milyonè k chita kote m nan, wap pale. Gras la kouvri m konsa, si mwen klere gras sa, gras sa. Bondye ban m yon madanm k ap pran swen m epi gras ap tonbe. Amèn, amèn, sè Nadine. Ban m di w, ou di, gon chante Jean René Charles chante ki di, Ou di ou renmen mwen, ou di w apresye mwen, ou di w adopte mwen, èske se vre? Si ou te renmen mwen, si w te aksepte mwen, si w te adopte mwen, ou ta sipòte. Yo sipòte wi. Wi. Gen anpil, gen anpil ki konpreyansif. Y achte kèk CD, di m pa gen ti dola e 5 m genyen. Nou vle mete albòm nan deyò avèk tout DVD a, avèk tout videyo a. Yes. M ap mande w, si w vle sipòte, patisipe, paske nenpòt sa w fè, ou p ap jwenn rekonpans lan nan men Jean René, w ap jwenn li nan men Bondye. Yes. Rele 786 536 82 23. 82 23, se li menm ki nimewo lajan an. Wi, wi, wi. Nimewo sa a se nimewo kòdonatris ekip la, Sè Nadine Charles. M vle di w, jan maestro a sot di, nou pa vin fè cho pou nou mande w pou fè n kado, pou vin peye. Non, nou pa ka fè yon bagay konsa tou. Nou pa vin fè cho pou nou mande w pou peye. Tou dènyeman nou te fè yon konsè live, nou te mande w pou bay donasyon. Wi. Se te pou kesyon yon bagay byen detèmine pou, wi, nou ta fè yon fundraising, pou kèk zanmi Ayiti. Nou fè yon cho, se jis li pa gen limit. Rezon k fè nou di w nou gen Cash App pou sipòte a, se paske nou gen albòm nan nou bezwen met deyò. Tout lè ou wè kowona a kòmanse, nou menm nou kòmanse met, nou kòmanse nan studio. Epi tou, gen moun maestro k toujou bezwen konnen kijan yo ka sipòte travay ou a. Paske yo konnen kounye a ou pa al nan spektak, pa gen posiblite pou spektak fèt, pou al bay prestasyon, ou pa al nan legliz. Gen anpil moun konnen ki toujou ap chèche konnen kijan yo ka sipòte maestro a. Donk se okazyon nou ofri w, nou jis mete nimewo anba live la. Jan Bondye beni w, ou vle kontinye fè sa w te abitye konn fè a, ou fè l. Wi. Se ou lib pou fè sa. Nou jis te di pèp la si ou vle patisipe nan aktivite videyo a, ou vle sipòte, nou p ap mande w prete. Alright. Nou p ap mande w pou bay pou Bondye beni w. Non, m pa di sa. Bondye beni w deja. Yes. Ni nou p ap di sa pou moun pral preche sou sa pou di yo nou fè live se pou nou mande lajan. Nou pa konsa. Ou konprann? 49 an depi n ap chante, nou pral gen 50 an depi n ap chante, nou pa janm mande. O non de Jezi. Ou konprann? Se nou k bay. Yes sir. Nou pa janm mande, se nou k bay. E answit 72 ans sou latè, 10 timoun toujou, 10 toujou, 12 timoun, 12 pitit pitit. Toujou, wi. Ou di 10 toujou maestro. Sèlman si madanm mwen tande w wap revòlte konsa, madanm mwen se li di w kwase miltipliye ranplise latè sèl bagay. Sè Marielle Charles nou salye w. Ah wi, li gen kouray pou sa, li gen kouray. Enben, enben, nou devan m dèyè mwen menm. Ou menm, wi, sa vle di si w vle voye donasyon ou jis pou ede nou mete albòm nan deyò, albòm nan tout bagay prèske fini. 786. Kiyès la non? Ah 536. 82. Sa se nimewo pou yo rele, pou yo konnen kijan yo ka kolabore pou bagay yo. Men nimewo cash app la ki anba sa a, se 754 332 69 29. Dayè nou ekri l anba la la. Men si w bezwen lòt enfòmasyon, w bezwen konnen kijan ou ka, m ta di, sipòte ekip k ap travay avèk maestro a, efektivman se kòdonatris la pou rele nan 786. 536 82 23. Maestro, li ap rive wi la. E si w vle rele maestro a tou pou salye l, ou mèt rele l nan 786 277 32 80. Yes. Si w vle rele mwen, 786 277. Pa di mwen sa w ap fè la non Maestro. 32 80 786 277 32 80 rele mwen 786 277 32 80 m ap tann kòl ou. Li ka tande aprè si sa sou album nan. Maestro m panse anpil koze, anpil koze m te pale la, ou te pale avèk zanmi yo, sipòtè yo, fanatik yo. Toupatou sou latè, Ayiti, Etazini, Kanada, Frans, Sendomeng. E de tout fason, pwochèn fwa w ap konekte avèk nou, fè n konnen ki bò w ap tande nou, e pou n ka pran plezi salye kominote kote w ap evolye a. Pa vre Maestro? Wi, trè enpòtan. Nou remèsye tout moun ki te rele. Nou kòmanse, nou kòmanse, nou sanse fini? Wi, n ap fini, n ap fini, paske n ap tounen mèkredi, menm lè a, 7 è 8 è 30. Menm bagay la ap fèt vandredi, se sou randevou ou tou kase avèk maestro a la, pou maestro a pale koze avèw. Wi, nou gen kichòy pou n di w. E ou menm ou gen pou w poze nou kesyon, nou pa ko jwenn repons. Nou pa ko jwenn kesyon pou n ba w repons. N ap tann kòl ou trè byento. Petèt ou pa t atann a sa, men mèkredi si Dye vle nan menm lè sa a. 7 è pou 8 è 30 si Dye vle. E si gen, si madanm ou ban m yon bon bouyon, nou ka kontinye 8 è. Ale di vant li se nan men madanm mwen li ye sa di la. Ok, ke Bondye beni chak moun, se sa? Bon, Maestro, w ap fini ou w ap fini? Sa w ap fè? Ah non. Ok, an nou fini. Nou te jis monte, se jis pou te kapab fè yon prezantasyon, pou nou fè yon aparisyon, jis pou nou kapab ba w yon prezantasyon, yon prelid nou vle di. Ya, se te premyè soti yon ti koze avèk Maestro Jean René Charles. Ou konnen se yon show k ap vin jwenn ou chak lendi, mèkredi, vandredi, 7 è, 8 è 30. E sonje, nou gen zanmi nou Johnny Robert, se li menm ki te gen mayo jodi a. Lè nou te poze kesyon, ki moun ki konn kote Maestro fèt? Li te reponn, efektivman, l ap gen yon mayo avèk yon CD Maestro a. E aprè show a, m panse l ap fè kontak avèk Maestro a pou l bay adrès pou n ka mail kado l la pou li. Mèsi paske w te pataje tan sa avèk Maestro. Maestro, sètènman w ap remèsye pèp ou a. Wi, nou di pèp la, tout moun mèsi e ki te rete, ki t ap swiv nou, e moun ki te rele, e moun ki te vle rele ki pa gen chans pou rele, nou salye w. Avan nou ale, nou vle ba w menm vèsè a, Jan 14, vèsè 14. Sa se milyonè ki depase milyonè. Maestro, apa w ap limite, mèt syèl la ak tè a. Mèt syèl la ak tè a. Bon, alò, se sa nou ka di, paske nou pa ka. Moun ki gen richès ki pa ka konte a. Wi, moun ki gen tout bagay pou li a. Yes. Moun ki gen tout bagay pou li dans le monde entier, ici-bas comme dans les cieux, et cetera. Paske di m, se ou wè planèt tè a, ou ladan, yo di w gen syèl la, gen dèyè, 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 dèyè. Wi, ou pale de les cieux, anpil syèl. Epi yo di w anba, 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 gen plizyè toujou. Yo di w, lè y ap pale w de dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Yeah, sa fè m pale de inivè mwen menm. Yeah, gen anpil bagay anba. Men moun ki mèt tout bagay sa yo, non l rele Jésus de Nazareth. Yes. Li di, si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Di l tou ou menm, pastè. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Yes. Sa se Kris ki di sa nan Jan 14, vèsè 14. Si ou mande yon bagay nan non m, nan non m, m ap fè l, e pa sa? Yes, tout sa w mande Papa nan non l, w ap jwenn li. E l di pou kè w ka kontan e pou non Papa a ka glorifye. Sa vle di, sa se yon boul, e pa loto non, se yon boul, se yon boul labib, yon boul levanjil. Se yon boul pawòl. Si w wè w pa jwenn, se paske w pa mande. Yes. Si w wè w pa jwenn, se paske w pa mande. Al nan Jan 14, vèsè 14, w ap wè kote l di sa. Sa se vèsè maestro a kite nan men w. Letènèl pa, Bondye pa la pou bay manti, ni li pa la pou l di w l ap fè yon bagay pou w pou l pa fè l. Sèl bagay mande avèk lafwa. Nou di tout moun mèsi. Yes, e n ap envite w tou sou paj maestro a, like li, follow li, share li, paske sa se paj maestro a, avèk ou tou maestro ap konstwi kominote l anlè a, paske nou konnen l kounye a, tout bagay se anlè, Facebook, YouTube, Instagram, depi w se yon moun ki ap ki gon ministè, gon bagay w ap ofri yon kominote, fòk ap pèmèt ou pa sou rezo sosyal yo. Maestro prezan deja, l ap kontinye ranfòse prezans li, e ou menm w ap ede l fè l nan envite lòt moun follow paj li a, subscribe to chanèl YouTube li a, epi ansanm n ap avanse, w ap kontinye sipòte ministè a. Mèsi anpil, Maestro. Seyè, nou di w mèsi dèske ou te avèk nou, Seyè Dye Toupisan. Nou priye w toujou rete nan lavi nou. E tout moun ki t ap swiv, ki pa t rele, tout moun ki te rele, nou mande w silvouplè, lage gras ou avèk benediksyon w sou yo menm. E konsa yo va ba w glwa lonè ke ou menm sèl merite. Ede nou pou n rete nan levanjil. Nou fèt nan levanjil, nou manje manje levanjil, nou marye nan levanjil, nou fè pitit nan levanjil. Ede nou pou n mouri nan levanjil. Paske levanjil la se li menm ki charyo ki pou fè n jwenn ou dan letènite. Fè nou gras konsa e beni chak moun ki te la. Beni tout fanmi Charles la avèk tout mesye yo k ap fè timoun yo e fè pitit, pitit sou pitit, pitit sou pitit. Evenson Devon, mande w beni Philippe, Ronald Gashmi Philippe, David, Sophonie, Nadine, Marie Eline, Fabiola, Michaela, Renette, tout nan men w e tout lòt mesye yo nan men w o non de Jezi ki viv ki renye Senyè Dye. Amèn. Mèsi tout moun, mèsi Jean Philippe Charles ki t ap asire manèv teknik yo dèyè kamera. Mèsi Nadine Charles ki te, m ta di, fè setup nesesè yo. Backdrop la, Nadine Charles, konsepsyon l, egzekisyon l se Nadine Charles. Depi w bezwen yon evènman w ap fè, byen ke m konnen kounye a pa gen posiblite pou bagay sa yo. Men w gen yon show w ap fè, ou bezwen bon backdrop, kontakte Naël Company, Nadine Charles epi l ap ba w sèvis. Edlova Show konn sa n ap di a. Mèsi paske w te la Edlova. Bondye beni nou tout. A mèkredi. E nou salye tout moun ki gen yon show nan minit sa k ap swiv. Kote e pa e zanmi nou ki te di bat men pou lajenès. Mwen m di bat men pou granmoun. Bat men pou Seyè a k merite tout glwa. Bondye beni w, a trè byento, a mèkredi si Dye ve. Menm è, 7 è, 8 è 30. Menm kote a, sou paj Maestro Jean René Charles la.